Matè yon lam vini pou m di ou. M remakè tout sekte nan peyi da iti, ki kontribye nan mizer. Jounen jodi ya se yo kampe pou di, yo kont la mizer. Page problem, se tre bien. Me, sa ki atire atensyom, freze se biene me, se la yon ablamelot. Kretien di, Se vodouizan yowi ki la koz peyi da iti trouvel nan sityasyon difisil sa. Politisyen yow di, se gong. Atis di, sekte prive. E pou nan le pi lwen, la pres di se blan ki mette peyi ya nan sityasyon sa. Youn ap akize lot. Mate midi swa sou sel e chanson kap pale nan zorey nou. Me, me chan ko patriot, pi yas nan kategori moun sa yo, yo pa aksepte ke yo koupab, yo komplis nan mize peyi ya. Tout moun pa ka apjwe wol vitim nou dako ansam avem. Paske, Si nou pa aksepte nou koupab nan sityasyon peyi da iti trouvel jounen jodi ya, koman nou pral fè soti? Matin la nou pral touche yon branche ki ekstrememan important, la pres. La pres ki toujou montre politisyen yo krasè peyi ya. Blan ak oligak konpi fini ansanmak peyi ya. Yo krasè prodiksyon nasyonal. Ou yi peyi da Haiti tou nou yon peyi achete revan, pa ge problem. Me, moun sa yo pep Haitien, yo pa jom remake tou. Haiti achete revan nan, ke yo mem, yo son gwo gwo pati la dal. Je pou feb kreol la di, jou fe yi tombe nan dlo, se pa jou sa li pouri. Pep Haitien. Bienveni nan edisyon spesyal sa. Deja nou genye Fabiola Jean-Charles ki deja ansem avek nou et nou genye Efoberto ki nan out ki nan avyon nan yon titan ki patro long ki pral ateri. Bonjou Fabiola, ankan yon lot fwa, se yon plezi pou nou rekoaze, pou nou pale ansam avek populasyon. Mersi ansam avek ou menm ki deja konekte, mersi ansam avek ou menm ki komanse partaje, e mersi ansam avek ou menm ki fek tobe sou platform si layo ki deja abone. Dok pa ezite, aktive kloche notifikasyon nan, metel sou tout pou pa rate oken videyo. Fabiola, salye populasyon. Bonjour Foucault, bonjour ensemble avec chaque grand monde qui est présent matin. Encore une fois, c'est un plaisir pour nous capables de parler du pays ensemble avec vous. Bon, mais malheureusement, nous sommes bientôt dans l'avion. Nous espérons que l'avion atterrit très bientôt là parce que nous avons besoin pour être capable de présent, pour nous capables de détailler pour nous parce que il faut que nous comprenions exactement qui est que la presse même joue dans la dégradation du pays d'Haïti. Bonjour Foucault et bonjour tout le monde. Yes, se yon plezi, me zanmi, jodi ya la, dja kout la, vreman chaje. Le m di dja kout la chaje, Fabiola, paske nou rive nan yon pozisyon nan peyi da iti, m kapap di, men nou, epi men miyan. Se denye lin doat la, m mm -hmm. jan Jovenel Moïse te kapap dil. Denye lin doat la. Pa ge kouri ni fa goche, ni fe a doat. Men nou, men miyan. Nou gey de chwa. Swa so an kepe pou nou reflechi koman nou pral pase, mi an nou krasen figi nou, e dayan nou gontrou deja. Dok si nou chwazi fe bak, se nan trou a, se kote an kepe a, pou nou defini strategi pou nou soti nan situasyon a. Ou dako? Dako avou. Fabio la, padan 30 denye mwa ki sote pase yo la, gey yon sel koze ka pale nan peyi da iti, e padan touta semen nan, ebyen, mbati si spon reflechi sou pati sa. E ou menm tou bon kote pa ou, ou te e di, ebyen, men koman nou pral pati wipou wikenn nan. Mm. E infobertot ou te di, men koman ke nou pral pati pou wikenn nan, koman nou pral pale ansam avek a populasyon, nou pral adrese dosye medya nan peyi da iti. Dok, menan matmoazelze mesye, tande bie e kompran bie. Dosye la pres nan peyi da iti, nou dako, se katryem pouvwa. Mm-hmm. E, mbakache di ou ki jowe yon gro wol. Mm -hmm. Mre marke banan de 30 denye mwa yo Fabiola, se ke chak group moun nan sosyete ya, yo yon ap akize lot. Mm-hmm. lò pren vòdou izan. Kreti yò dò, se vòdou izan yò, wè. Kabay, gan yò pouen pou yò pa pren bal, ki fè yò puisan kon sa. Lò jwen kreti yò, lò jwen vòdou izan yò, alò, vòdou izan yò dò kon sa. Se lè glis wè ki ge franjiz kab rentre zan. Ha ha ha! Kap rentre sam nan peyi d'Haïti pou vin touye pep Haïtien ya. La, getan gon litij. Exactement. La, moun yo mal pou anten yo. Si se kon sa nap pale, nou pa men al ton be nan peryote di valye nou apre de pa. Mwen mdou 30 denye mwen ayou. Paske nan an mouman sa situasyon an vin pi komplike. Donk. Sige te gon litij, se ou kap bay pou en se ou kap rentre zam, li kler pou kompran, de goup moun sa yo pa ka mette yo sou tab, pou jwen yon bon ide, sa ve di, yo de a fon sel, pou jwen yon gren ide pou kontribuye nan chanje situasyon, nan pemet di sekurite. Panan l'eglis ap fe travay pal la, epi, vodou wa ap fe travay pal la. Sa se yon. Lò ki te kategori moun sa yo, ou pral pran atis, ou pral pran sekte privi. Atis la ap chante, woy, le zoligak, le libanè. You know this song? Sorry. <laughs> ya ap chante. Mè mm. sè wò, bò bon mè yon ti chans pou peyi da iti. Mam yon ti chans pou Haiti. Ou a ti chanson? Moun lò chanson wakon. Ebi lè mbit si mbot komem kite pipi na kaban mapte de mizik la. Ki mizik li la? Srel sa napande. Baye ba Haiti yon chans. Mwakon ki yas kabay Haiti chans sa. Donk, pandan ke artist la ap choute, Li mèm li pa pran responsabilite pal la paske pou l'fèmizik la ki kote l pral chèche espons, oh, se nan mè oligak la. Okay. Mè yon ap akize lot. Donk degoup sa yo, yo pa ka anton yo pou jwen yo bon ide pou kontribue ne retire peyi ya nan sityasyon sa. Lò pran politisyen yo, ansam avèk gang yo, politisyen yo tout la set jounen yo ap kodase, mwen pa di yo pale yo kodase, nan zorey moun, pou djou ebyen le gang, e fwa nou jwen yon solusyon, euh, l'intervention militer, se sel opsyon ki genyen, pou mm -hmm. nou chanje sitwasyon. Ah, pou moun nan kat se popule a votel, son gang pou l mette, pou l fe presyon sou moun yo, pou l emprisonne moun yo, Donk, lekel i finanse gang nan, gang nan mette tout moun yo nan busi di, me kyes pou nan l vote. Ou pa vote etel, et ou pa pka retounen al, al rete nan zon nan. E Donk, bon. la, ou komprende ke, gang nan, goun importans, gang nan plis importans pa se madan ma pitit politisyen. Donk, la, ankon, pa kage an tante ki jwen. Ante de goup sa yo. E nan bra pou syv pou. Ou pral genye la pres? La pres veni li djou li menm. Mou chè, tout sa kap fèt nan peyi ya, se blan. Se blan, wè wi, ki empèche de mè tèt. Par di yè se o menm kap pale, 24 sou 24 nan zorey populasyon wè. Mou chè, chak goup moun, yon goun blan dè yon wè. Wi. Se blan, han. son blan. Mwen dem... Eske m gou ba yi blan? Wap chan se blan? Wap chan se blan? <laughs> m baka, baka wè ki blan? An sa? Vwala, voilà, mersi ma ben. <laughs> son blan, son blan ki toujou vini, ki vide nan noua, ki fè noua chanje koule, ki fè noua pak apren fòm kòl, ki fè noua toujou rabi, ki fè noua toujou geklok, son blan. Me atan, pwede tout kòze sa yo wap pale, e nou souvan debat sujè sa yo la deja. Jounè jò di ya Fabiola, e fò bè tò ki deja, e nan wout ap vini kap koute nou, mm -hmm. se ke, nan peyi da iti, la pres, li jwe yon gro rol, nan mè te peyi an an sitiyasyon difisil, ke l'trouve lala. E si tout moun, ap jwe rol vitim, se pa mwen mè mse entel, politisyen di mse gang, la pres di mse blan, Nèk nan sekte brivedi se pali, chak moun ap de responsabilize tet yo pou di mwen mè mwen inorsan, mwen son viktim. Si tout moun viktim, ki eski koupab? Hey, yeah. Ki eski koupab? Si tout moun ap de responsabilize tet yo pou di se pa mwen mèm, se pa mwen mèm, mwen pa konè, mwen pa konè, mwen pa konè, koman peyi sa apra l fè chanje? E, Abyola pwede tout semen nan Gon dosye kap fe aktualite mm -hmm. Se dosye konsey prezidentiel mm -hmm. An menm tan tou Gengi Filip ki fon silans Ki sa silans sa vle ti Nou pral pale koze mm -hmm. E mye ki tem eksplike ou Pwede yon ap akize lot Si nou nou kay Kay la pa bale Maman di se pitit la, pitit la di se papa, papa di se freya, chak moun bay on pa wol genbe. A la fin, ki es ka pop te kay la? Beson. Ki es ki sali? Ok, an pati kon sa, ki es ki sali? Se nouk la dan, se nouk fe fatra. Me, si sa di, se mwen menm ki te met tel ti sa che men, lot gro pay pil sa se pat mwen, me se chak ti kay fatra yo ki vin met an san moun ki fon gro pil. Se chak ti kalde zot nan peyi ya ki vin met ansanm ki vin fe bare la vin gate konsan nan men nou. Men si chak moun di se pa mwen menm, se pa mwen menm, se pa mwen menm, se pa mwen menm, menm, e biye gomate ka prive se ke nou tout nan espas la la transforme an fatra. Ou in ap transforme an fatra. Fabiola nou pral komanse rentre nan maman koze ya media tradisyonel. Jounen jwa di ya ou kapab suiv, se ke, koman neg yo ap eseye regenere, koman yo mette kachne, koman yo gon galon ki yo lin nan me yo souple, koman yo gon boutei klo oks misto lin, e pi, gon seri de politisyen le yo te vet yo pat fe mamit, O liye nou chita ansam pou yon rekonciliasyon nasyonal. Mm -hmm. Esko kompren? Mm -hmm. Me ou epito, yo vle fò kompren ke etel pa bon se vre, me se yon mal nese se. Akon sou kompren? Yeah, etel bon. lè de base, monshe, nan epok sa, eh, pare la pat grav kon sa, sete sou tel prezident, nan palman pat getout vole sa yo. Ki komparezon a vin eseye fe la, tandis ke yo tout te pase nan lita men, ki sa ki te fet, ki desisyon ki te pren pou te empeshe respalman te kap vin yo yo al tombe nan volen. E lot yo menm ki rentre ak te ge tanjwen de zot la komanse, ki sa yo te fet pou te empeshe situasyon a vin pi grav jounen jodi ya. Li kle pou kompran, pat ge anyen ki te fet. Bon m'eksplike nou yon bagay. Pendan semen nan, m dege chans reten de deklarasyon sa. Deklarasyon sa, Fabiola, se deklarasyon, pitit prezident Jovenel Moïse, pou m biye di, pomiye pitit gason prezident, pou konen non li? Jovenel. Eksateman, Jovenel Moïse. Atis la chante a. Atis kounen, fol chante a. Ba konen pou la gloa du... De... Pou qui... la gloa de jovenel, mese, mese pou la gloa du papa li ka chante, pou ki espo chate. Efektivman, sa we ouais, a, se sa, e sa l di. Sa we a, se? Se sa li. Don, la san sa, nou pral pèmèt zami, fami, tak 509 yo tan de deklarasyon sa ki ekstrememan impotant pou nou rentre nan dosye media paske jounen jodi a fon fa fè populasyon a kompran tre tre bien nan ki komplo nou pran e... Koman nou kapab retire tèt nou nan pelen rat sa? Paske pa borisit, nou pa salman vini Fabiola pou ke nou expose problem yo. Men tou nou la pou nou pale koman nou kapab sot si nan situasyon pou ki si la mm -hmm. propose de solisyon. An nou tan de deklarasyon sa, ansam pitit film. Eske pa esop genè konseye, ki kon bal de konseye, pi kamoun la ale, li di a pou ki pe entel bat men fe kalou salji ya men. À un moment, on a dit que c'est exactement le contraire de ça, de ça, dire. À un moment, euh, conseil, nôtres, de, avant, on a dit que des conseils de monde qui m'a Il était trou, on a beaucoup trop souvent. Avant, on était conscient de ça. Mais, un bon exemple qui s'est parlé de la nouvelle constitution, qui n'est plus d'actualité, pas de monde a parlé de ça. Qui a ici qui ne peut pas comprendre que c'est une nécessité pour une changer la constitution, ça Parce que c'est base, loi, on a le sol. si on veut changer la façon de la vie, de changer façon, la vie donc de changer base, loi, a vu le sol. Alors, tout le monde est d'accord, oui. Tout le monde est d'accord que la Constitution supposée supposé faire de façon que tout le monde en un mot pour dire ça. Oui, mettez des comités sous place, qu'il y a plusieurs révisions faites et tout. Non, mais, pas, mais nous, nous, qui sommes présidents Parce que nous devons comprendre qu'un président, après tout, reste un être humain. C'est le commun des mortels. C'est un monde qui est émotionnel, qui prend des décisions et justement qui est en mesure pour le monde à basse conseil qu qu qui peut mener dans la direction qu'il voulait aller, la direction pour justement respecter l'intérêt tel peuple. On n'a pas qu'à imaginer quelques conseils que t'as qu'à euh, venir dire à ta que, non, faut qu'on travailler à travers ce dossier de nouvelle constitution, ça Alors, c'est oui. difficile pour nous-mêmes en tant que monde, nous-mêmes mis en place président pour nous-mêmes écouter, qu'on s'aille ça. Donc, c'est pour ça, que nous, nous, à l'élection, même si t'as l'air, nous autres, disons, sans illusion, l'élection, parce que c'est déjà sélectionné le, le plus souvent, mm -hmm. euh, donc c'est pour nous à choisir. C'est pour nous à choisir un monde, justement, tout le monde abandonne le peuple, qui a campé avec le peuple. Là. Donc, et tout le monde c'est conseillé, Parce que justement, nous retrouvons dans le premier point. En pile dans le monde, majorité monde qui est dans la machine administrative de l'État, qui est dans le gouvernement, nous avons pour le système conscient, que conscient ou bien inconscient de ça, que fait le fait volontairement ou involontairement. Mm -hmm. Donc à un moment donné, nous attendons que le président nous ait un juge, il y un... On nous dit assez connaissance, assez paramètres nominels pour prendre des décisions, même si tout le monde a dit qu'il prendre des décisions qui allaient à l'encontre de ça, le de Et, assassinat, par femme, 7 juillet 2021, montrait que, par exemple, pris la vraie direction. Parce que s'il si n'a pas pris la vraie direction, ça, monsieur va t'appeler l'obligation pour faire ça, le faire. Ça, faut est d'accord, ça m'a avec lui. Si l'empereur Jean-Jacques Dessalines, pas pris la vraie direction pour être le peuple, donc ça veut dire, euh, faire des formes agraires dans le profit ancien esclave, il n'a pas fait complot pour assassiner le, C le, le bon Rouge. C'est parce qu'il n'y a pas la bonne direction. Et jusqu'à présent, plus de 200 ans plus tard, nous-mêmes, petits esclaves, n'ont subi conséquence, assassinage à de conséquences d'assassinat de Jacques Dessalines. Parce que justement, il n'y pas réussi pendant qu'il a en pouvoir à mettre l'intérêt peuplant en enfin, intérêt de tout le monde qui a assassiné le Rouge. Il était proche pour faire, ils ont pris un bout de panique, il a agi en urgence. Donc, c'est la même chose. Si on est rentré dans la chambre, papa, on va connaître le rapport de la police judiciaire. Il a nom, ici touché papa 12 fois. Mm -hmm. Et la raison, ils ont eu un mort, j'ai dit, dans le rapport, éclatement du cœur. Donc, ils l'ont massacré. Si on est arrivé là, si on est arrivé dans la limite, c'est parce que papa est dans la bonne direction. C'est très important parce que sinon, la va en vain. Il faut nous comprendre que nous dans bonne direction. Il faut nous comprendre que la bonne direction est possible. Si nous sommes dans début de conversation, nous avons dit est-ce que nous pensons que c'est possible pour nous donner de délivrance Oui, il est possible. Parce que si moun qui a empêché nous progresser, qui a empêché nous poser de base pour le développement durable, qui a obligé à assassiner le président, nous en train de changer faire faire, c'est parce que le possible, c'est parce que le président, nous a été sous voie pour le faire. Maintenant, ça pour nous faire en tant que peuple, pendant que moun qui a réfléchi, c'est pour nous regarder. Qu'est-ce qu'il essaie de faire Quand on t'a parlé Nouvelle constitution. Élections, quand on a parlé, 24 sur 24, ça c'est base de développement. Infrastructure, barrage hydroélectrique, c'est base de développement. Saint-Germain-Place, on a, a parlé d'un pays, nous tellement de problèmes que nous ne sommes pas conscients de ça. Haïti, c'est le deuxième pays qui a plus subi les effets du réchauffement climatique. Donc, ça, -dire, nous parlons un gaz qui a été planté, nous avons des cyclones toute la journée, inondations toute la journée, tout le mal construit. Et nous avons un président qui décide de mettre des Saint-Germain-Place, côté on a fait des pépinières. pou kapab rebo a zé ve yon. Person nou parle, paske se pa importan. Paske justeman, la majorite de medya e toutouné par les elemons de se mèm sistem. A la traka pou lave kaitè, jou akout soupi. Anè bien Fabiou la. Le kla pou komprenne vreman jounen jodi ya, nou bezwen... apil sa diyamo plas par apou avèk e, eta peyi ya. Toutet moun yo dekali. Okay. Peyi pa devlopè san elektrisite. No. Fogè baraj hidroelektrik ki konstui, fogè bonjan infrastriti, tout sa yo se baz devlopman. Si sa yo se baz devlopman, donk la, la pres li mèm Li jwe yon gwo rol pou e koman yo kapab e de proje sa yo, yo realise yon fason pou ke peyi a kapab devlopi. Esko kompran? Kompran. E bet wap fè nou si la, me kanon. Wawoke nou. E biye, fwa geye moun ki nan la pres ka mm -hmm. pwese travay sa yo, pou pale ansem avèk populasyon an, pou fè yo kompren, nesesite ki genyen, koman sa bon, pou peyi ya genyen elektrisite, men ki importans elektrisite, fò genyen wout ki fèt, koman te dole nou son peyi, nou kapap di, 6 si mwa nan ane ya toujou genyen siklon, donk, pou empèche nou genyen erosyon, Fokke tout tèt moun yo, yo gen pyeboa ki plante, dekwa lè la pli a tombe pou rasyne pyeboa kapab genbe dloa pou empèche tout kremten ou yo desen pou tèt moun yo pa kale. Moun tre moun yo importans pyeboa genye, si yon pe yi san pyeboa, e bie mba kache dou pa gen la vi nan. Sekte sa, paske lè gen pil pyeboa tou, sa pèmèt la pli tombe pi souvan. Lò plantè piye bouwa, pa exemple lò plantè e ap fruitye yo, sa pèmèt non selman ou ge manje pou manje, li pèmèt ou rete ansante. Zan fè pou lot peyi tout la sèk jounen ap voye et ba ou pat genyen bagay kon sa. Donk, ou vin indépendant, ou pa depen de lot moun. E non selman sa tou, Ou palan sa mak moun yo pou fè ou kompran nesesite ki genyen pou, genye, genye pou baraj idwa elektrik konstuy pou nou kapab fè plus konal pou plus te kapab ouze pou nou genyen plus manje. Exactement. Ou sa yo, yo ekstremement important. Me logon la pres, 24 sou 24, kap di alboule, alkrasi, entel babon, Na batay jisko bou, voye la le, sa pa bon, se sa ka bon. La, la batay konti, tout se se koze ka pa le. Koman peyi sa tapye? E pi jounen jodi, a tout mou na prepoz, mou se viktim, mou pa responsab, mou la selman pou baye dese formasyon, e pi se tou. Esko kompren kouwa? Jouè? Okay. Fabiola pou nou ale pi louen? Avon ke nou barou? Kite m eksplike ou yon bagay ki ekstrememan importan. Lem di la pres e jwe yon gwo ol. Apre asasina Jovenel Moïse, nou menm ki jen nou vin kompran ki travay yo tap fe depi plis pase 30 an. Nou vin kompran ki kantite degat ou yo fe nan peyi da iti, ki, ki kantite travay bo. Degat ou se travay yo fe. Ase yo monte ansam avèk yon bu ki biye determini. Men di ya tou menm jan peyi da Haiti tou non peyi achete revon nan, ebyen sa ki pase, yo menm tou, yo vin bay peyi ya, yo vin ap komunike ansam avek populasyon an, dezinformasyon achete revon. Jouni jodi ya, sin gen tout gang sayo nan peyi da Haiti, pabliye pa lor fin fe importasyon an, Fon vin ekspoze manjan diz la. Emi sa ka pase nan peyi d'Haïti en Fouberto, ki fèk nou sou eto bie vini, talè nan bojani, <laughs> bon vin konkli. Jouni jòdia, se ekspozisyon ki yon Haïti, pase importasyon an te deja fèt. E importasyon sa, li pa fèt pwede yon l'anè, pwede de l'anè. Li fèt pwede 30 denye anè sa yo, koun yon la se ekspozisyon ki gen nan peyi d'Haïti. Pale de gang, ge gang vre, pa ge problem. Politisyen ba izan, sekta prive ba izan, me fon konsyen ke se media ki li medife an ba gang nan an peyi da iti. Sabay, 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 ebi kounya la, ou menm, ou vini ramase tout en kredyan yo, ou me teyo nan chodye ya, ebi kounya la, Ou pase di fe an bayo, sot an de a bau, e pi gang nan li mem, lap mache, nan tout kwen peyi ya, tout kote ou pase se gang. Ou ki sa m di sa? Avon rezon sosyal yo, te genye radyo, te genye televizyon nan peyi da iti. Avon te genye Facebook, ou te genye Youtube, ou te genye Twitter, Fabiola. Mm -hmm. Ebyen, se devan ti televizyon noye blan Pas se pran kou la ou te konish ita Pou ap gade film Pou ap gade tout bagay Pou ap gade video mizik Me Gon seri de peyi brepale, Par exemple la Chin Kelke swa nivou Teknoloji ya Mwen mou moun yo stil kontinye ap apren Mwen moun yo e stil kontinye ap kreye Se pa teknoloji a ki pren yo ki devye yo ka lage yo an kote. Se yo menm ki kontrole teknoloji a, se pa teknoloji a ki kontrole yo. E sa yo tap fe, prodwi yo tap prodwi, se ke de joun an joun oue, yo vin plis a prodwi. De joun an joun oue ke yo vin ge plis kompetans. Mm -hmm. De joun an joun oue yo vin, ap, kom si, kom an te kapap di sa, yo ap pousse, yo ap avanse pi louen toujou, nan tout bout la tey. Yo ap ouvekoy yo, par rapport avek, ensemble de bagay yo ap fe, kit se dosye produksyon, kit se dosye, an de kapab di sa teknoloji, fason yo ap avanse nan tout domen net. Me, se depi bien avan, ou yo te komanse kon sa? Si ponantre denye ane ala yo kavin pi pwisan, Se paske dirijan nan peyi ya, yo kebon ling, yo di tipi ti kap vini yo, me ki kote nap mene yo. Me koman nap jere peyi ya, me ki kote nou pralan sa mak yo. Nan 30 denye ane sa yo, e bie jen kap vini yo, me koman yo perform, me koman yo pralan ouvekoy yo sou tout teritwa, sou tout laten. Lò di la chine e bie, ou di devlopman. Lò di la chine, ou di fos kolektif. Lò di la chine, ou e teknologi. Nou pralokon sa. Men, si peri da iti jounen jodi ya, nan 30 denye ane yo, ge plis gang, li kle pou kompran, kit li te la pres, kit li te sekte privé, kit li te politisye, tout tap travay pou sa. Tout tap travay pou gang. Paske, si nou tap travay pou edukasyon, tap vin genye yon challenge nan dosye edukasyon, nan tout dis departement peyi ya. Men, komen te done, se pou gang nou tap travay, sa vin anseman vek zanm, sa vin an katouche, sa li medifè an ba chodia en sekirite ya, e mi panan 30 denye ane ya, me sal vin banou. E si peyi la chini mkapab kon sa, se ke la pres tou li implike la dan. La pres preplezi pou bay bon informasyon, pou ouvri zye populasyon, pou fè yo kompren epotos edukasyon genye, pou di moun yo fok nou travay, pou montre moun yo impotens devlopman genyen, impotens route, impotens elektrisite, et cetera. Se travay sa yo fè. Le goun desisyon ka pren an peyi, ya desisyon an bon, yo korel, epi yo tout mette ansam, e kelke swa koto pase sou la ten, wap wè chinois. Depi li ven non an peyi, yo ap imilye li djan sa mas se paket li, li toune la kali, paske li konen impotens li. Lan te ti moun, Fabiola, avan ba ou, epi nap baybet ou salye moun yo tale kon sa. Lan te ti moun. Nan peyi da iti, media tradisyonel, tradisyonel la, yo genye yo sel programasyon. Poutemene nou la, programasyon an se ki sa, Fabiola. Pabliye ge televizyon ki fonksyone 24 su 24. Ge radyo ki fonksyone tou 24 su 24. Hmm. Nan matè, soti blok 5è ou bie 6è, pou tobe nan 8è, yo ba ou yon jounal? Pa vwe? Mm -hmm. Yo pou sou jounal la. Pwede yo pou sou jounal la, epi yo ap fò fila lang ansanm avèk sa ki bon. Fila lang yo pral fò. Pase le yo vin avèk etèmasyon la pou yo ap palo, koman peyi ap foksyone, pi tout nouvel peyi pou la se tèt fè mal. Sa ve di, si a yisiye yon, Pendan lap tan de medya 24 sou 24, lap reve al viv bel vi al etranje. Me l pa reve viv yon bel vi nan peyi da iti. Paske tout nouvel ka bay nan peyi ya, se tet fe mal. En tel mouri, en tel volen, en tel sesi, tout nouvel se katastrof. Ebi laptande nan tel peyi, ebi l'Etat pran tel disposition pou populasyon nan tel peyi, men koman yo ankadre jen nan tel peyi, men koman yo fè sèsi. Yo fè populasyon fila lang ansama vek sa ki bon, tandis ke debi yo ouven boucho Saint-Etienne, yo pale nan zorey nou maten midi swan. Yo kounya la, nou tout kouche napte de jounan la, men reve tou mbon mate pwadan nan peyi al etranje pou yo pale de nou konsan nan peyi d'Haïti. Men sak pa se ki fe, pwadan nou nan peyi d'Haïti, lot peyi pa ka pale de nou bien. Or, de lot peyi wap pale ya, sitwayen kap fe sak i bon, se sou teritwa la. Kay li lap fel, e li montre importance moun, yo investi nan moun, ou wey. Peyi yo ap avanse, se pa etranjeno ka yo ap, ap di ki vin fese si, ki vin fese la. Se yo menman kwa ki pran disposisyon pou puse moun sa, epi tout le moun ap pale de travay moun sa fe. Pwa del laka ili. Sa ve di, ti aisyen pa ka evolye laka ili, ti aisyen pa ka bon bagay laka ili, se depil ou vera diyo wa, wou, se nouvel tete fe mal, lap tande selman. Sa se youn. Le ou fin pran stres sa nan mate? Ase pa ge bon nouvel. Mm -hmm. 23 er, pandan tout jounen, pa ge programasyon. Pandan tout jounen, ki sak pase? Televisyon, depi 9 er, yo komanse pou so, mizik etranji. Bad boy. Yo men de bech, ah, yo men de kozate. Pantalon, babunda, ey! Kaman, yo ap dril, bakon, bakon stil mizik yo. Dril, dril. Yo ap dril e. <coughs> e pi, wè yo, anseman vek gwo galil nan me yo info bèrto. Je nga so avèk gwo galil, mta tim, mta to, mta rr, yop. Epi... Mizik apase bout. E vide yo, wè si ket en chet. Ti moun iti, nan anpe yi da iti, padèl ap viv nan geto, an? Di pa mèm ge kaban pou domi, e pi lap reflechi chet. Wè wòs wè, e pa kousa masen nan wè, wè Bougadi. Yap pale gwo ko zè. E poutan. men mkotel bagen pou lomi. Men, pandan ke mizik sa yo ap fet os Etasini, yo go fason yo kontrole yo. Nan Kanada to, yo go fason yo kontrole yo. Mwen mm se -hmm. ke, men mswe atis lap fon mizik, bat boy lap di apse si apse la, li pap jamble von mate pou l ralonga l il, pou l vide bal nan tet lot la vre. Paske l konen joul fwe sa, se denye fwa la pwe soley. Gede l wak, Dè pou fè le mè yo tou mè tou on kote, se denye fò wap wè soley nan la vò. Wap chanm wè bagay kon sa. Wou kon li mè 24, sou, sou 24 kilim, wap chanm wè soley, lò wè vin rivon kote gè de espasyon mè tou wap kond lè lè jou, wap kond lè lè nan nwit. Se sa yo yo fè. E bè nan peyi da iti, pandan ke nan mate yo fin bo, vie nouvel, moun kap moun rivon, lè gè nan peyi da iti, pa ge bon nouvel, epi sot si nan espasyite pou tombe inè e pral tobe nan deze, ou pral jwen chan de mizik sa yo, e non selman sa tou, ou pral jwen de mouvi, mouvi yo se ki sa, se rrrr, touye moun fese si fese la, leti moun nan finiga de mouvi apil monte sou do kay, li gonti zam. Ouè la, sa se importe nap importine. Se ramase nap ramase. Aton, pou ki sa, gonseri de peyi ki kontrole chen televizyon la kay yo, kont pou ki sa yo. Gyo seri de gouvenman nan kek peyi kontrole chen televizyon. Ki kontrole tout bagay yo di men ki sa pou populasyon wagade. An kwen pa egzamp TikTok. Sa yo itilize la chine nan se pali non, nan lout peyi yo. Pou ki sa yo fel? Se paske yo kone ki peyi yo vle. Yo kone ki kote yo ap mene populasyon. Yo kone ki travay yo ap fe. Men nan peyi da iti nou ramase tout bagay. Sa se yon. nan blok 2 e pou tombe 4 e, ta debyen Fabiola, aprofin tan de mouve nouvel nan matin, pandan jounen se film, se mizik, pwakoto, plakata, brip, brip, vida ton film konsome, epi nan apremidi, le se peryode ki genye foutbol, nan 2 e pou tombe 4 e ou pralge match koun ya. Match la sak fay ou pasel, se pa pou ou. Se pa ti joun ki nan peyi ya, yo pousse vreman. Me se paske yo konen nou se fanatik, Brezil ap jowe, Argentine ap jowe, doke la nou ge entere pou nal gade. E pi atrave foudbol la, spot publicite yo pral tout pase tout. Paske yo konen, nou pral peton diskisyon, mwen se fanatik Argentine, lot la se fanatik Brezil, e pi me koman bagay la pase. E pi spot publicite pase. Ou ka pa bouè, yon match abay ou outan de dirise si, dirise la, dirise lot, bon, yon mette, yon mette, yon mette pou. E pi apre sa, sak pase. Match fini, sa ve di, 24 dan deroule, konbye emisyon ki fèt sou kil ti, ou ka jwen yon inèd dan konsa, wap jwen nan pil, inèd dan. Konbye ki fèt sou edukasyon, konbye ki fèt sou sivik e moral, bagay bagay kon sa. E denye kouk pou touye koukou wa, se avek arive Jovenel Moïse. Pendè Jovenel Moïse debake, ebyen la bagay la pral krasi net. Avan menm nou rentre nan dezyem pou sa, an nou bayi beto salye populasyon e pi Fabiola pou kapab fè etevasyon pou la. -b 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 voilà, Salut salue Foucault, salut Fabiola, je salue tous les amis, les femmes, les de nous. Là. Je dis là encore une fois, c'est un plaisir pour nous, pour que naturellement, nous sommes avec nous. Je ne vais pas commenter, mais naturellement vais des du que Foucault a fait qui est intéressant, que je pense que je le bagarre qui est extrêmement important, sous yo parce que ça, franchement, c'est à féliciter, parce que dans le pays d'Haïti, en le monde, pas vraiment comprendre. Alors, en monde, on a parlé de situation qui est là, mais mm -hmm. on va pa parler de côté de sortie pour nous arriver là. Parce que faut que nous tracions côté de sortie. On va chercher côté bagarreterier. Qu'est-ce qui mm -hmm. mène là Qu'est-ce qui contribue Parce que chaque monde a un niveau de responsabilité. Yo. Et je pense que vraiment, il faut qu'on fasse intéressant. Faber, on est avancé, parce que nous, prale, nous, prale, nous, prale, nous prale pour aller, nous pour pour font Exactement. Et merci Foucault. Et je c'est que dans le commencement, Foucault, Foucault parlait d'irresponsabilité, du moins. Nous sommes capables une oui. comprendre vos doutes, capables de comprendre les catholiques, capables de comprendre les Nous chacun cherchons un monde être pour nous faire responsable de ce qui a passé actuellement dans le pays d'Haïti. Bon, Foucault dit qu'il n'y a pas eu de dernier mois, même pas de dernière année. Nou wè yon antre denye mwa yo pou nou wè ki jan ke emeti mè se dam media yo, e pa seman media tradisyonel yo. Media tradisyonel yo a 90%, mè gon lot pou santaj dam media nan lin yo ki, ki vreman konsantre yo, ok, sou imaj ki negatif peri da iti. Effective. Ne fè pou apay de Grand gran Chine, sa, sa vreman fèm rappelem ke an certain epok, Nan ane 1950, 1955, 1960, a 1980, nam di ke peyi da iti te pi prolifik pa se grand chine ke nap pale jounen jodi an de li, kom kwa se yon nan peyi ki pi devlope ki gen nan modlan, e se yon baray ki fe ke mal an pil, le nam gade yon peyi ki te osi gran ke la chine, ki te gen yon nivou de devlopman ekstraordinel akali, e pi britsoukou. ou garder toutes les médias honnêtes en général, c'est de senti qui est en la ville avant nous, c'est Kay qui crase qui avant nous, c'est Ghetto qui nou, est avant nous, c'est Cité Soleil qui avant nous, on passe en bas Cité Soleil, c'est Pilfatra, de l'oscenti, ou mande comment nous fait vivre. Et c'est ça que chaque jour avant nous, alors que pour l'international, il y a une image qui cligne. Il y a diverses mauvaises actions qui passent dans l'international. Il y a des kamikazes qui ont tué gens, qui dans l'école, qui ont en train yo de qui ont uh -huh. Ou pas, j'aime tant que vous parlez de partis dans l'international, de Caï-Blanc. Mais vous toujours essayez de la Caille blanc comme ces dernier refuge que vous-même vous supposez aller. Si vous ne pas aller là, okay, vous ne pas vivre. Et puis, en Haïti, même, vous êtes juste devant nous. Barbecue, ils vont nous, oui, yon existe, nous pas, ils ne veulent pas mentir. D'ailleurs, ils même actuellement qui a dirigé, oui, yon existé, mais le fait que c'est eux même toute journée nous stubby file, c'est eux même toute journée nous t'as décapulé jusqu'à ce que nous t'as des FBI à chercher Intel, Episcienne et une un pigot média qui gagnait, ok? À hmm. hmm. travers mon déplacé, déplacer, venir passer 7 heures de temps. 6 tèr de tèr, anseman vek mnèk FBI ap chèche ya, ok, pi yo kapap von ni, wap, pi yo kapap von misye ansoa, e mi di m espere ke se ou anket moun yo vin mène, sou form de interview, pi yo kapap joun informasyon, pi yo vin mèt misye an bakot, paske m ba arete kouè ke nou di kè nam chèche, epi se konsalye. Donk, yo von nou sa, yo von nou sa, epi lè goun lot aktivite ki gen an de pi da iti, ou tèr de yo djou, se informasyon kè nam baye. Ça n'a pas, ça pas, ça pas, et, comment on capable dire ça? Ça pas engagé nous dans rien. Ça, c'est une information que nous avons bâillée. Alors, que, dans l'autre partie, nous chita nous concentrons, ok, sur le négatif là, ou même un point important qui vient pour ensemble avec Drill en le pays d'Haïti, nous disons que, le gars des Drill américains, ils contrôlé Si monsieur a pris les gros ambails, l'argent, etc., ils contrôlé Il y a des actions où on est que, a ont posé tout bon vrai. Mais l'autre de des Drill en Haïti, autant de néglets zou que la manger que la ceci la c'est la la débattre la à trois heures du matin la violer maman la violer papa et puis les fini et puis n'a consommé pendant n'a consommé la l'avenir rester dans l'esprit nous et la vie c'est vrai exactement et puis à chaque fois que ça a fait n'a nap essayé reproduit même action ça yo vous comprenez mm -hmm. nous dit comme comme yoba nous comme musique nous intégrer comme musique on dit longtemps nous dégaine Steve Brunache nous avons Ansi des roses, nous avons Yol des roses, nous avons Munich qui a pays. Il y a yon Haïti qui est vraiment extraordinaire malgré les problèmes que nous avons confrontés. Mais je ne dis jamais que nous avons Haïti qui nous un paquet artiste en soi qui prend plaisir, eh bien, c'est dégrader pays, dans chaque musique que yon fait, faites, vous une image vraiment qui, qui catastrophique de Haïti, et nous-mêmes, c'est Mounsao aucun consommer. Tout on a consommé, c'est tout autant ce que a railli pays d'Haïti, et d'ailleurs, politiciens, médias traditionnels quelques médias en ligne bandit nous raison pour nous capables de railler le pays d'Haïti da dans moment que nous parlons là mm -hmm. et surtout média médias parce que j'ai oublié ki les médias yo à l'assassinat de Jovenel Moïse ça n'a am Ki qui genre radio porte-presse ok tu prends plaisir à chaque fois chaque jour qui passait yo levé, ok comme si Jovenel Moïse allait même son son petit on, on marionnette qu'il mettait là à chaque fois il à Al Nandel » jusqu'à ce que nous assassiner, Donc je ne veux pas nous fin assassiner Jovenel Moïse et puis nous besoin de solutions pour le pays, toutes les médias traditionnels à Toutes les médias traditionnels les gens, les gens, sont à l'intérieur. Je suis là chercher si ti y a une tension entre Ok? Ensemble avec le patron, de patron va voir si comme là capable manger correctement sortant de là, il pas besoin de ça qui est bon ça qui pas bon pour le pays d'Haïti Il va de voir qui est bon et qui n'est pour le pays Il ou chito si as tou question est ce que c'est ce ça -ce ce -ce ce -ce ce ou que le pays Est-ce que c'est le Berto qu'a a préféré? pays Est-ce que c'est celle Foucault a fait? Est-ce que c'est l'autre média ou qui a fait seulement pour qui ça sa ça en soi depuis 30 dernières années c'est eux même qui gagne monopole média nan et puis c'est yon même encore qui chita qui a crasé pays Chaque jour qui passait. Actuellement là regardez nous dans conseil présidentiel. Nous avons sept jeunes garçons avec jeunes femmes plus des observateurs. Qui chita qui a prêt de prendre Mais nous avons les cérémonies en soi qui te prennent plaisir. Ils ont dit au conseil présidentiel, là, ils sont bons. Ils ont vendu, ils ont dit qu'ils ont Parce que c'est une solution nous avons cherché pour le pays d'Haïti. Nous ont pas de problème, nous avons cherché une solution pour le pays d'Haïti. Mais accepter pour sept garçons, ensemble avec deux ensemble avec des femmes. Bon, même on dit des femmes. Sept mm. garçons des observateurs. Mm -hmm. On graine femme, ok Pour accepter, nous accepter comme quoi c'est eux-mêmes qui sont capables d'avoir une solution. Alors ce que nous, on graine, nous n'avons solution, oui Nous prenons 7 coulisses pour le ministère, nous prenons 7 coulisses pour l'institution. Et puis, où est-ce que qui l'immédiat qu'Ishita l'a dit Oui C'est ça le supposé. Nous supposons accepter que nous-mêmes, nous jeunes, nous une solution. Est-ce que ça, c'est une solution mm -hmm. Nous pouvons pas accepter ça, ok Oh, mes amis, c'est 7 jeunes garçons ensemble avec une jeune femme, on graine femme quand okay? qu'on a la grande partie qui est en courri, prend le devant, puis on dit, quand tu es ministre, ça doit pour moi, si, quand si, tu es institutionnel, le pays d'Haïti lui-même, il a un problème pour mm -hmm. Et tout ça, grâce ensemble avec des séries médias, qui chita, qui joue comme ça, c'est ça que vous supposez accepter. Lorsqu'on l'a vu faire nos matins, qui gagne 20 000 personnes, 30 000 personnes, qui en balle, tout pour nous commenter, tout pour nous participer, et puis on va vendu ça, c'est tout à fait normal, il faut assez de confiance, puis on accepte, puis on dit c'est lui-même qui bon. Ok? Lorsque nous live Beto Kounya qui ki gen 3000 moun ou nous live Fuko ki gen 5000 moun et puis les fini ou que yo même y a essayé contre Carèse montre exactement mais ki côté problème nyan ou pral di c'est yo problème nan ou dire di c'est yo même qui parle des pays d'Haïti c'est yo pa pays d'Haïti avancé, parce ko gen tan des moun ki a intégré des informations dans tête ou c'est yo même ou supposé si accepter donc je j'une jodi la c'est très important Okay? Pour nous capables de faire attention ensemble avec la qualité de que nous avons consommée <coughs> en pays et connaître exactement exactement que nous supposons faire afin de de faire collaboration. Collaboration. Okay? Okay? Compren, pour nous capables de porter collaboration. Vraie collaboration. Ce n'est pas tant que je ne Vraie collaboration. font rassemblement. Accompagner les gens. Aider à comprendre. parce que vous avez des gens qui sont là, ils ont ouais, mais ils ne pa comprendre pas. Donc nous avons okay. une mission pour nous capables de gérer ça ensemble avec le peuple haïtien. Donc, il est très important, ok? je viens aujourd'hui, oh, dire yeah. là pour ne pas prendre qui ça pour nous faire. on avance maintenant. Voilà, et voilà, je me dis, hein, moi, j'ai tapé des Foucault avec un peu d'intérêt et dans la première partie de l'émission. Hein. Alors, le premier sort, c'est Foucault. C'est des points qui sont extrêmement intéressants. Première question qu'on a posée, alors que nous devons poser comme, comme peuple, ou du moins mm -hmm. comme monde qui a réfléchi, mm -hmm. qui qui fait nous rêver là Quand on est sorti pour nous rêver là Et Goubara qui a fait notre pays d'Haïti, pour moi, je pense que ce pas normal. Tout ça qui passe, c'est nous responsabiliser, politiciens, politiciens. Et je dis, parce que qui c'est 4 mai 2024, il faut que nous permettent que les Haïtiens qui ont comprendre la réalité d'une autre façon. Une vraie réalité, même. Et image pays où. Haïti qui a pendant 30 dernières années, ou bien de 1986 à 2024, ça fait 38 ans, il veut dire exactement les médias qui ont Les Journaliste qui a parlé dans les micro dans le pays d'Haïti. Il veut dire exactement les médias qui ont Image de Dominique, de 1994, que Dominique était jeune en tête, toute Dominique était jeune en tête pour que mettez la paix, la stabilité dans les affaires politiques d'un pays. De 1994 à 2024, il veut dire exactement les médias que vous gagnez qui forment des médias, qui forment des journalistes, qui forment pa, des paroles qui parlent dans les cours e, e, dominicains. Okay? Mm -hmm. Ça veut dire que dis, il faut que nous comprenions la réalité. Il faut que nous responsabilisons chaque grand monde dans ce qu'il là. a. Il y a des choses que, alors une petite vidéo, qui ont un ami qui te avant hier, M. Foukou Géenli, pour te parler de l'Ito. Et Premier ministre Canada, Justin Trudeau, fait un petit parler devant des jeunes dans l'école et devant la presse en général. M. Tigéen, environ 10 familles en Haïti. 10 familles, ça va contrôler toute le Ils ont contrôlé les gangs. Ils ont contrôlé le pouvoir politique. Ils ont contrôlé tout le secteur net, le secteur commercial. Ils ont parlé de la pièce pour investir. Mm -hmm. Comment vous faites Pour ne crée une instabilité en permanence en Haïti. Quelle mm -hmm. stratégie ont-ils développé pour créer une stabilité vous ont décidé de rester en mettre pays. Ils ont dit mettre pays. J'ai dit que l'élection est arrivée. vous ont arrangé avec Cob que vous boitez dans le pays. Ils ont chita, abtant de vicieux, qu'on se reste avec volets dans la politique pour financer la campagne. Yon. OK cest que dire que le premier qui la calamité, situation difficile dans ce pays d'Haïti, c'est les politiciens haïtiens. Le premier groupe qui, qui, liées, qui liées, est responsable et qui a eu c'est les politiciens haïtiens. Et personne n'est allé plus loin. Le premier côté pour commencer à attaquer pour résoudre le problème c'est la classe politique. D'accord. est clair devant nous C'est ce que toujours dit, clair, clairement En plus, et, les monde peut-être, est victimes sous régime, François Duvalier n'a pas mal sous régime et Doc quand même, parce que c'est que les deux naturellement. Mais quelque part, dans l'espace côté de quelqu'un qui a fait malveillant, depuis qu'il y a des gens qui ont frappé malveillant, on est bien victime quand même. Et ça a toujours été parmi les jurys. Si on a eu des grosses. Vous comprenez Sous régime, Bouddhien chacun m'a parlé de ça, je ne parle pas de vivre. Ni Bébidoc, ni Papadoc, je ne parle pas en vivre. Pour me dire que je connais François Duvalier vraiment, c'est le tapoton dans pays d'Haïti et le tapoton. Et Haïti, c'est un grand monde qui est capable de diriger, et je dis toujours dit. parce que c'est une capacité pour étudier la mentalité nous-mêmes en tant que Haïtiens. C'est une dimension, ça, c'est François Duvalier. Était, était, alors, étudier la mentalité des Haïtiens, nous-mêmes en le peuple. Dans qui niveau qui nous parait qui dimension que nous gagnons chaque sac à vini est-ce qu'elle doit pas nous louper Dans que sur l'argent qui quand l'argent pour nous gagner nous comme peuple est-ce nous ne pas fou c'est une gueule quoi est-ce nous parait pour gérer ces débaggayé non niveau la presse est-ce que nous même en tant que peuple est-ce que nous parions pour nous accepter comme si pour toute parole parler dans nos oreilles nous les montrer à clair les a dit nous que régime François Duvalier c'est un régime bouddhien les moutons que ce n'est pas ça exactement. Mais ouais, c'était Mounsayo qui était toujours là. Parce qu'il y a deux côtés qui ont tout mais tu fait à Souli, C'est là monsieur prend le pren pouvoir en 1957. Et puis, 1958, il y a des voyous qui ont combattu André Michel Nelkassi, Kassimajou, Michel Donkato, Joseph Lambert avec qui il a Qui a même combattu ça qui commençait, à foncer des vieux mouvements dans le pays. Et à partir de là, M. était connu, ce qu'on a fait dans le pays. Ya. Limite quand son fait à assouli. Et le sa tout. commence ont à chercher Nexa qui a le comportement de Michel Sagela. Ils n'ont pas eu. Ils ont cherché au Green Barren. Ils pas eu. Ils ont cherché même famille. yon n'ont pas des fois. Mais un pile de monde dit que François Duvalet, c'est ton criminel. Messieurs, dames. François Duvalet est ton criminel, pas de problème. Te qu'un pile de blousa qui te fait, c'est qu'un pile de monde qui est victime. C'est ce que je dis toujours. Je dis désolé par rapport à quelqu'un qui est victime. Et ça yo. Mais écoutez. Mais c'est si de comprendre la mentalité de notre peuple vrai. Pour qui ça nous paraît Qui compte doit aller Et lui, il que c'est step by step pour avancer. Il ne peut pas nous tout bagarre tout d'un coup. Ça, il nous comme démocratie. Ça, il nous pose pour craser le pays net ensemble ave nou, we, ou, prinsip, oui. ou oui. en avec nous. Parce nous ne nous a pas parlé pour lui. Et on nous a pour lui. Le groupe qui pose lui, c'est qui ça aujourd'hui C'est un principe. ou n'a pas de droit pour pipi dans la rue. ou n'a pas de droit pour faire n'importe potes dans la rue. Et puis, il vient avec démocratie pour lui. Ils disent qu'il n'y a pour pipi dans la rue ils faire ça, la rue, c'est ça peuple. Alors imaginez dit la, la rue, c'est salon yo, lan, kraser, pe non, le peuple, ou dit peuple capable de faire besoin de la Sa, rue C'est-à-dire que tout le peuple doit craser, briser dans le pays. Non, il doit faire salope, il doit faire salope. Justement, Un mouvement fe... salope. Parce que si on dit la rue, c'est ça peuple, quand on a pipi, quand on a mangé, quand on a fait tout le bagaille, si la rue, c'est ça amis. mes amis. un faut de gel. Il faut être propre. Da... Exactement. Eh bien, voilà. La ria à salon peuple là donc fatra moun ou plein tout ensemble tout beau senti. Pour nous arriver soti, notre frère du Valier pour nous tomber dans bébé donc il a il a bagarre après le Qui groupe moun qui soulevé les peuples haïtiens et oriente opinion jusqu'à ce que pour nous arriver dans 426. La presse. La presse haïtienne. Faut nous dire bien tili. Mm -hmm. Heureusement pour pays, il n'y a pas encore, mais il ne doit pas là. Parce qu'il ne doit pas là. Parce que la a pour le pays, leur voix, ça suspend suspendre parler dans les oreilles paysans. Parce que des voix, là, on c'est cancer ou, yon, pour tes pan des jeunes haïtiens. Parce que c'est plus passé 40 ans que Ravet, ça ou, a parlé dans le micro. Qui ça utile. utile Et le il faut nous comprendre la réalité. Ya. Utilité aux médias. Utilité nous-mêmes, il faut voir ce qui a passé sous plateforme YouTube, il faut mettre au chaque jour. Ça utile. Ouf, nous avons nous, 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 <c 'est> des références. on dit questionné. Il a dit que non. Il faut mettre parler, au palais. Il faut qu'on parle. Jimmy, monna fait bon palais. Fabio a parlé. Et tu pas. Eh bien, tu as parlé. Nous organisons nous. avons un canal qui peut te construire. Dans le département de ce pays, hein. Nous avons été collectés ensemble. Rapide, vite. Dans le monde, il y a un mois. Il a l'argent. Et tout le diaspora est Tant de paroles, il te a été pour Rapide, vite, et, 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 canal est construit. Malgré la pression, la Dominicani. Malgré ce Dominicaine dominicani exposé. Nous disons dit que ne pas prendre la pression, nous bataille. Et c'est avec nous fait lui. Ça veut dire qui ça Nous utilisons. moi qui la presse traditionnelle haïtienne nous doit te camper dans le pays à coûter ne parler Et même quoi nous dire dit pour nous faire négatives. contribution négative. Mm. Ça veut dire qui ça Et ta pays d'Haïti, il veut dire exactement qui nous a parlé dans le pays d'Haïti depuis plus de 30 ans. Vous avez dit tout ça qui a fait pour vous faire pays, ou après si la presse ne capable pas faire ça. Ça veut dire qui ça La presse ne parle même pas parler de même parole avec les politiciens. La presse a toujou prepozisyon oliga kor korompi ki pavle yo haisyen Haïs, yon. La presse defon interè ti klant, ti klant, ti kap detrouye haïti depil plus, plus pasè trèp lan yo. E sè si, fòk nou suspèn responsabilize politisyen, politisyen solman, non. Sou klant ke liye, lò di yon sistem, li ve di exaktouman salve di yon, li di la presse, moun ki yon le sosète sivil, moun ki yon doaz humè, politisyen, epi oliga korompi ki se met sistem nan. Et puis, si vous a tout, ces groupes-là, les chercher, dans la communauté internationale, qui est toujours là, qui pour aider. Ce sont des équipes malveillantes. Parce que je dis, il faut que vous comprenions la réalité. Elle est claire. La preuve, ça a environ deux mois. Et bataille, l'idée de révolution que gagne Philippe, lancée dans le pays, il plusieurs secteurs, attendez, il y a un secteur qui ne veut pas finir, un secteur criminel, assassin et terroriste, qui a kidnappé mon gens, l'estimait le que après toute mal que ont fait payer ils finissent riche parce que pas oublier toute gang toute grosse chef gang on finit riche papa toutes millionnaires toutes millionnaires même avec Nenel Cassio millionnaires même avec... Et, et comment ils volent de volent politique yo et toutes besoin de calabilité de cal la paix eux même dans faut pas et mais qu'est-ce qui s'est passé au temps des les de révolutions quelque part ils ont senti que si la, que on les peuples là résout le problème qu'ils ont besoin résout le parce pendant que eux même eux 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 ont viré des gens haut comme mettre comme mettre zone comme mettre quartier oui mais on vient de peuples parler alors résoudre le problème Ariel. L'idée de la révolution passée, le peuple a dit qu'il faut que nous voyons Ariel aller. Philippe dit qu'il faut que nous créons ce qui est comme système. Et bien, eux-mêmes qui ont servi le système, qui sont armés pour le système, qui sont armés pour le gouvernement, ils disent qu'ils ne peuvent pas parler le gouvernement, ils ne peuvent pas faire le gouvernement. Gang gens pas à distance, La Ariel, Ariel qui quitte le pays, et puis gang peuvent pas faire le contrôle aéroport l'aéroport international, tout ça ne pour pas rentrer. tu ne rentré dans le pays. La police qui sont l'autre force, soi-disant, qui est supposée légale pour nous, mais qui sont armés pour le système. Non. Je veux dire, la police a frappé en face l'autre groupe à leurs amis frères. Parce vous ne pas oublier, ils prennent naissance dans la même année, en 1994. -2014. La police ou bien les poules, et, et Comment les, les police? Comme s'ils avaient battu entre eux. Le système n'a pas été groupes groupe blanc, avaient entre eux. Ça a passé. Ariel vient comme à distance. Ariel comme à distance, Blanc décide pour le kebab Ariel côté de Blanc décide pour le caparré. Blanc regarde qui est pour le bas non. Mais pour le bas qui est. Blanc pas tout d'un coup pour le choisir. Mettez un tel nom. Là, regardez qui est groupe avec qui est influent dans le pays. Qui est plus puissant. Qui est groupe avec qui est puissant? C'est toujours classe politique. C'est toujours les gars qui pour y sentir. Qui vous fait Aujourd'hui, il y a un petit volet qui dans le système. Élément clé dans le système. Il y tout à cacher dans un téléphone. Nous sommes cachés. Parce que vous connaissez les problèmes. Mais vous connaissez les gangs qui sont on a un cap cherché pour tout ça. Il est caché. On est caché autant de solvaire qui vient, autant de caricom. Ou parle de ou pa pa Green Neg, qui vient parler avec Peplin, autant de négocier qui est ce qui vient de présider. On ne parle jamais de moi. Mais on ne parle pas de téléphone. Non. Ça qu'il faut tout ça après lui. Ça qu'a fait pour moi, pou yo la presse traditionnelle haïtienne. Qu'est-ce qu'a fait pour moi, c'est le patrimoine national. Radio et télévision caraïbe. Qui a difficulté dans rouja ça fait ça, gang, capable de zone. Ça pour Patrick que qui a fait. Organisez-les, Comprenez la situation, et puis pour aider résoudre le problème. Ça le doit faire. Ça le fait. Il organise, il prend des studios, il porte dans la hauteur de Pétionville. Et lui mettez des petits messieurs à parler chaque matin. Faire promotion pour malpropreter faire le les l'œuvre cette tête. Pendant que le ne peut pas porter résultat. Est-ce qu'il comprend ce qui est passé là? Patrick Moussa comme si ce sont respectez le pays, mais naturellement, les contribue à des gens qui m'ont fait payer là. Faut que nous mettions, faut nous catégoriser Bagayoko, nous pas Kagai mais nous faut que nous responsabiliser chaque grand monde dans ce gueule là. Ratu monsieur messieurs dames, c'est pas tu m'as répété non comme si pour gang vini pour pour venir à Ruishavan pour faire retirer studio, jewel, mettez puis Son catastrophe qu'elle y oui, mais nagui au fait en silence, c'est ruiné pris et bien fait promotion pour couler cette tête. Pendant que yo connaît que son coup volé, assassin criminel gang venir pour continuer à piller, faire même route avec Ariel. Mais ça ne fait pas tout le monde, si C'est parce que faut toujours un paquet d'espace pour aider à loger C'est lits de caillots qui pour continuer à faire contrat. Aussi simple que ça, oui, Richard ou Van Joie pe, peut pe être capable de le ou du moins, son plaisir pour lui. L'aile ou un paquet de malheur, malheur, ça fait une fois de barrière, masser devant barrière pour des secondes mm, gouttes. Mais mm -hmm. quand tu comprends, ça veut dire qu'il faut toujours une difficulté, faut toujours des problèmes. Pour moi-même, pour me seul boss, seul maître, pour les mettre le pays arrivé là, il faut nous compter tout le yo. monde. Et on ne pas en pile. ça, pas en pile. Le premier ministre, juste un truc de c'est 11 familles. 11 familles qui sont dans l'élite économique. Ils contrôlent tout bagaille. Ils contrôlent la presse traditionnelle haïtienne. Et je dis, regardez pour Toutes les médias criminels, assassins, qui contribuent dans tout le monde, c'est toutes les médias qui contribuent à faire promotion pour couler cette tête-là. C'est tout un système, messieurs, dames. Il faut que nous parlions de moun, mais il faut que nous disions la vérité, la vérité est capable vérité, de déranger. Mais moi, il faut bien tout. Je ne vais pas dire vérité, il faut pas exister. Parce que, franchement, l'émission, c'est la vérité qui est liée. Haïti arrive là. C'est tout volant qui mettent tête ensemble. PDG Média, journalistes vicieux, corrompus, volés, Politiciens restent avec volontaire Fonpoves qui vient gros leader politique de monopres. Bonne gang qui vient toujours président 2021. Je dis que c'est eux qui décident pour prendre pouvoir. Et ça qui est dérangeant, ça qui est comme si je dit, ben, il y a problème. C'est là où je pour ouais, jeune garçon qui Claude Joseph. Écoutez bien, c'est pas juste que les yeux, messieurs dames. Il faut nous prendre très au sérieux, oui. un Ou président qui fait confiance comme jeune garçon. Qui prend toute qualité critique pour eux. Parce que toute madrée politique dans le pays et dans le gouvernement, c'est lui qui choisit, choisi comme premier ministre en attend qu'on co nous nos consensus pour que nous nou, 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 nou fassions un dialogue pour nous capables de nous entente, pour nous mettre au premier pre, pre, pre ministre définitivement. Les présidents ne font pas quoi ça De chargé d'affaires, ministre des Affaires étrangères, en même temps, le ministre des Affaires étrangères, il met au premier ministre. Et vous avez l'argent à la disposition dans service d'intelligence. Monsieur et dame, sous Dr. Claude Joseph, vous foutrez le président Jovenel Moïse, neuf balles dans cœur, trois balles la tête, et puis premier ministre, à se ou est-ce que ça seulement? Il doit fort réfléchir comme jeune garçon. Il dit qu'il s'est comme avenir politique. Et c'est bagarre. peu de choses. Monsieur, il y a téléphone. Moi-même personnellement. Monsieur, il moi a un Il dit qu'il ne faut pas de jeunes. Nous commençons à parler. faut que nous dis, bon, nous mettions même côté. Il faut que nous même côté. Il faut qu'on nous nous mettions Il faut que nous mettions Nous commençons à parler. Après, nous dit, monsieur, pour nous parler plus bien, il faut que nous mettions de grand public là. Nous planifions une émission avec monsieur. Première émission que nous gagnons avec Claude Joseph, moi-même, Boustad John TV et Berton Chon. Et pas même, vraiment. Et, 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 et comme si Mdadjou impliqué, nous posé une question même. Et puis l'autre monsieur Damio, nous parler. Mais par rapport à la position monsieur, nous dit que jeune, jeune garçon ça promet. Parce que ce qui s'est passé nous allons chercher des nouvelles têtes dans sa politique de pays. Des gens nous sentir comme si qui a parlé, mais qui n'a pas gagné boss. Oh oh, pas de nez qui n'a pas gagné boss, tendez. A je qu'on est côté des garçons, gars, de papa. Mais peut-être tout. A toujours boss, Parce que je venais moi, il tout, a Je venais de moi, il tal côté tout vous Je venais de moi, lui oui. C'est à partir du 15 octobre 2019, je venais de moi, il y a tout que Ou pas qu'à bosser, moi, c'est peuple boss, moi oui. Parce que ça, pour jeunes qui ont fait une jeune, deux ans, gabel, deux ans, ou les deux ans, mettez tout chef, kovlé, mais qu'on a facilité peuple en jeune qui là. Mais boss, ça n'a pas jamais accepté du tout. Pour je me fais une route qui a gébos avec, comme si je me intérêt majorité, un. Mais qui s'est passé? Claude Joseph, ça, que nous faisons tout pas quoi ensemble pendant 32 mois. Mais dis 30 mois. Vraiment 30 mois d'emblée. De moi, un un moi, on jeune garçon qui a grandi. Nous aider pour nous. On a un garçon qui a grandi. que c'est ses amis. C'est ses amis parce que nous parlons en pile. Nous parlons tout le temps. Je Dimitri dis que à la France. Il faut le tirer en avec Jasper Isaac. On a payé la France. Ne dites pas T.P.M. Moi je nous pourrais faire la France. Nous pourrais faire Jasper Isaac à l'avant. Gilles Bussard, John, Gilles, Gilles Foucault, tout équipement. Et puis sont allés à tout. Mettez Jasper Isaac. On tant de docteur Claude Joseph. Ça le remplit. au Canada, marée. Dès comment les radiaux calais l'avait la venue pour pour parler. Comme si, yo yo yo, comme si, yo yo yo, yo yo, pas qu'à coller. Claude Joseph passé à Miami. J'espère essayer de rad -Marie. Passer dans New York, rad Marie. Mais écoutez bien, Papa haïtien, Moi-même, c'est des paysans. Les paysans ne font pas faire mon cadeau de crédibilité pa n'importe qui. Les paysans ne font pas comme pa si je disais, placez mon confesseur n'importe qui. Genre. Ou est-ce que les paysans placent le ou vous même Ou violent le confesseur? Je ne peux pas bon mentir. Il ne peut pas accepter pour le perdre, non? Il plus ouais. Il ne faut pas exister au lieu de le perdre. Parce que les paysans jaloux. Comme paysan, si la tactique que les paysans développent ensemble à volant. Technique qu'elle développe en ma voie, parle qu'elle développe en ma voie, plus qu'elle ça prend l'utile, nous avons une équipe. Une équipe qui adverse la nation. Ça fait normal, je dis. système puissant, nos dimensions pareilles. dimension pareille. Jouet, alors, pardon, nous que nous équipe l'équipe de Nous avons nou vraiment plein pour que nous combattons le système. Qui joue encore Vous jouez qui au-dessus du président Souli. Vous jouez qui prendre la justice pour le président. Il si si y a un joueur qui posait des actions concrètes, il faut que nous toujours reconnaissions. Qui relève l'FBI, il demande des un support. Qui écrit dans les Unies pour demander au tribunal pénal international. L'action s'est opposée. Si nous sommes capable de poser des actions, si nous jouons au tribunal pénal international, pas qu'il y ait un caché même pour ce que Mais qu'on nous a posé d'autres questions. Qui s'est fait pour arriver dans les 30 derniers mois? Et puis à la dernière minute, même voix, même bouche, même langue, même jolle, qui t'a dit Ariel les criminel assassin dans tous les jeunes Moïse là? fuck que nous Femme Ariel là? C'est même voix ça. Foucault, même Jean Foucault dit le dernier Qui vient douce temps qu'on m'a a fait le, le, siv, le comme elle, le bol rivière? la rivière. Est-ce que vous ça, pas pas La rivière, non? Franchement. Qui tout En province. Il n'y a pas de problème, monsieur Ou pas faire là sans cachette? Bon Jean Massis, y a pas l'école dans mon à Mais écoutez, ça a un pile. Parce que pour arriver là, messieurs, dames, alors mesdames, faut peuple capable de comprendre. ni et pas tout débattre pas qu'on juste ou venu. Il a de problème dans la faut cette tête. Non. Il de cette tête là. Pour arriver là, faut regarder qui côté bataille a sorti, Il faut regarder qui ça qui Philippe te dit. Il faut regarder qui parole qui, qui, qui Philippe te dit. Qui est venu toucher Gagno, qui fait gagner un petit jeu de qui fait que vous rentrez dans la bataille pour... parce qu'il y, y a le Sénégal avec Zam. Il faut balle la mettre sous le peuple là faut les jeunes nègres avec Zam tout pour côté faut mm. la regarder que ça qui Philippe t'a dit qui fait gagner yo prend consensus là faut regarder tout qui stratégie qui a développé pendant, pendant Ariel Deoa et puis même groupe nègre qui tapent manger Ariel là yo entend yo de Chamkaï, yo même encore ont dit que pour faire l'autre gouvernement pendant que Ariel pas la veut dire que continuité de, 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 de Ariel avec même stratégie n'ont pas besoin de soutien peuple à chercher légitimité devant groupe qui est les communautés internationales et puis s'entend à tout viennent diriger PIO. Pour faire qui ça pour ne continuer riche. Même mm -hmm. les médias. Et c'est ça qui est extrêmement important. Même hein? hein? la presse, il fait promotion pour que cette tête-là. L'Elfine aide à installer que cette tête-là dans la condition qu'on connaît. C'est même lui-même qui tout campe pour le jour. Oh oui. Puis gars, monsieur CPO pense que je un chèque en blanc, non. Et si vous commencé par prendre yo la première premier monde qui a commencé à faire ça, c'est moi-même. Ça veut dire que le Premier ministre Canada juste un truc de du que Même monsieur, même, même élément, alors même élément dans le système, ça y a des yon il y a gouvernement, même nan encore a un groupe à a créé un dans le pays, ya, et puis jusqu'à ce que yon y ait jeter le pour mettre l'autre encore. Ça veut dire ça? qui ça Ce n'est pas moun nan qui a un problème avec nous, mais c'est le, le système qui doit appouler dans l'instabilité, parce que le système symbolise l'instabilité. Chaos total. Et ceci si en permanence. Ça veut dire que fuck nous toujours dans une situation difficile, là. Et puis pour ne nous, nous capable de brasser l'argent dans l'économie criminelle, là. Mais c'est même stratégie. Moun qui peut aider à monter le gouvernement ou bien mettre un groupe criminel criminel pour venir piller l'État. C'est la presse traditionnelle. Qui est-ce qui a persécuté encore La presse traditionnelle. Critique, c'est eux-mêmes. Qui est-ce qui parlait de changer encore La presse traditionnelle est toujours là. Ceci, ils ont fait pendant 38 l'année. Et l'hypothèse résultat pour eux, Madame Gary peut prendre États-Unis. Gary Peppot-Chalgé-Kaï-Miami, de football à Miami l'a pré avec Matéli, le pays d'Haïti, il propose à critiquer Matéli. Après, il fait des analyses qui ont simulé du qui a l'enfant avec Matéli. L'équipe Matéli a les oreilles, il fait des analyses pour montrer qu'il a en faveur de Matéli. Il fait le faire compte, il devrait le faire pour. Il a des richesses, ou des capacités économiques, chaque grand journaliste qui a environ 35 ou bien 25 années dans le micro. Comparé avec... Richesse Nenel Kassi, ou il a et, et comment est, et, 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 et Joseph Lambert, pour eux. L'équivalent. Ça veut dire qui ça? Son équipe vicieux, volée, corrompue, qui décide de détruire nous-mêmes en tant que peuple. Et je dis, on a pour toute qualité de problème. Yo. Oh, oui, des de jeunes qui n'ont dans médias en ligne, oh, ou qui ne sont pas professionnels, qui disent, mais ça qui fait que pas professionnel, non pas professionnel c'est parce que vous avez dit que tout calé. Oui, comme si vous avez tout ou tout ou tout ou Ariel n'a ou dit Ariel n'a Mais vous même besoin, et preuve, pour ait mais pas besoin de dire qui Ariel a fait dans l'hôtel Montana? Qui fait Ariel après Joseph Félix Badjo, avant, pendant et après. Pendant que Badjo n'a tout président, ça va intéresser, intéressé, non? Ça va pas intéressé, que prison pénitentiaire nationale est Dimitri mais c'est CP qui intéressé. Conseil couleur présidentielle cette tête. Il faut qu'Haïti continue dans ce qu'elle trouve là. Et puis, gros bataille que les médias traditionnels font pour ce système-là, et réussissent là-dedans, mm -hmm. c'est aider, mettre les diasporais haïtiens à distance Di tout Di la distance? Pa pou le temps. Qu'est-ce que c'est à distance Pas chame-bat pour rentrer dans cette affaire politique paysanne pour seconde. À la dernière minute, les médias traditionnels poussent Griffio, coup de Jovenel, coup de Jovenel, gros coup de zépon. C'est parce que Jovenel Moïse décidait, à travers le référendum constitutionnel là pour le rentrer en article qui peut faciliter ou même dans le diaspora qui a un passeport américain, passeport français, passeport canadien, quel que soit le passeport, ou pour ou aller un droit de vote en pays. Ça seulement, je dis clairement, Jovenel Moïse peut aller, la petite cigarette à plumer dans deux près pour nous. Nous ne pouvons pas écouter pour une femelle. Parce que, de pour le ben diaspora, il facilité faciliter pour que le rentre dans sa politique pays. Ouvert pot, <coughs> pardon <coughs> CEP Bayou, inscrit comme député comme sénateur comme magistrat kazek, en de pays là y a une élection à l'unanimité pas jamais gon élu cap sortir dans pays là ça que fait peuple haïtien prend c'est parce qu'il était bouqué avec groupe avec politique ça sa yo ça que fait peuple haïtien mandan rager tu es le Rachel, c'est qui Philippe veut c'est parce que les le passants en bas m'aille tout volé ça au déjà. Le peuple a besoin d'un souffle. Aïe, c'est bon peuple comme si nous avions du kibisou tout le bagaille. Il a juste besoin pour le kbisou avec activité librement. Aïe, c'est besoin pour le la vendre si bagaille, pour le vendre avec tranquillité. Aïe, besoin pour le la faire pour le grandir, pour, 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 pour comme si personne n'avait pas le problème. Mais que groupe n'est pas dans le pays. Définitivement, prendre prenez décision pour que les pas jamais un million de dollars. Et pourquoi c'est ce que vous avez million de dollars dans pays ou bien il y a une banque dans la banque Edouard Bossan. un commando gang kidnapper kidnappé. Clifford Brent, la famille Brent, qui ki vient kidnapper, il faut faire tout comme ça. Il même qui gen bank kidnappé. même qui a été kidnappé. Il y a grandi économiquement. Il faut détruire définitivement. Il n'y a pas de logique pour qu'un Haïtien soit capable de décider pour aller payer la Chine, pour le commando ouvrir un trait de conteneur. Il n'y a pas de droit à ça. Il faut faire. Il y a un droit à la douane. nan, douan nan. passe ils ont taxé pour pas porte 40 containers. Ils ont détruit complètement. Douane paye ou n'aimez pas. APN paye ou n'aimez pas. DGI paye ou n'aimez pas. Ministère des Finances paye ou n'aimez pas. C'est-à-dire que pour mon économie pays il n'aimez pas catégoriquement. Personne n'a pas monde ne doit mettre les banques dans le pays. Et ça, c'est pire que Ils ont fait tout ça qui est capable de manière stratégique pour que la jeunesse n'ait pas accès avec Internet. Si vous avez courant. Nous allons poser so des question de Internet. Et quelque part, nous avons besoin comme si plusieurs compagnies venaient dans le pays. Là, ça, il pas près de avec deux compagnies téléphoniques seulement. Après, l'autre n'a pas de venir. Il n'y a pas stabilité même pour une seconde. Il faut que le pays soit toujours le chaos total pour que ce soit eux seulement qui puissent appréhender à mettre dans le pays. Personne ne besoin mettre le pied. Mais pour les filles, le avec support, 100% support, la presse traditionnelle haïtienne.

Ben zon, Fabiola pou m'explike nou, e chanson, konsey, prezi, dansi el. Kap chante nan peyi da iti, gon pou en beto touche, e ke mwen men fom kles ou sa, se ke mba fin tou alez, lada. Gang yo pren konsyans, mwen men mwen mbo gosanti gang pren konsyans. Paske jiska prezan, padan tout semen nan, Nou ta pale ansama vek moun e nan la tibonit en genye kolaborate nou tou Vénès ki eksplike nou koman situasyon an difisil pou moun nan zon sa avek gang kokorat san ras la kwa peris ki stil toujou abbay pou bemen. E padan konsey presidansyel instale pou jan Mesye dam vivansan yot ap frape, gang yot ap avanse, donk. Euh, <laughs> nou batande yo. Yo kompose. Yo, yo fatige tou. Mm -hmm. mm -hmm. Kwa yo fè yo mal. Yot yo fè yo mal. Deklarasyon Gifilip la mwen wel yon lot fason par rapport avèk gang yo ki vin fure kwa yo yodi yop fè revolisyon. E gen pil moun ki toujou ap chèche atribüe Gifilip ansanm avèk gang kom si nan sens pou fò komprenn ke Gifilip se tèt viv ansam. Etan diske, padan tout Gifilip pat nan peyi da Haiti, se yo menm ki tak gang yo. Donk, nan sens sa, yo toujou ap batay pou jwen yon bouke misè, pou bay responsab yon pati. Padan yo tout anba anba, mm -hmm. stil kontinye ap dirije gang yo. Le jovenel mò izite la par ap wak travay li tap fè, yo dou se jovenel. E padan a riyelte la, ou kapabwe, e deklarasyon yo vizavi anseman vek gang yo, li te diferan. Gifilip rentre par rapwa vek diskou, l fason l pale, anseman vek populasyon, ou e populasyon plus bokotel, ou e jaspora plus aptan nou bagay nanmen, plus fel konfians, e rapidman yo fon koutidon yo dou, gade deklarasyon Gifilip, gade deklarasyon, Ganyo, dok Gifilip li nan tet gany. Bon. E, pou nan le pilouen, tout an tan nou pa chanje mentalite, se ke ap toujou gen menm reziltan. Lo gade ekip konsey prezidentiyel la, e mwen menm pa borisit, mwen menm m toujou dil. Se nou tout vle chef, ki es kap solda? Beto, ki koto kon pa soron la me fet san soldat? <laughs> Fabiola, mm. ki koto kon pa se oue an klas fet san elev? Si tout moun vle profese. Haiti. Si tout moun vle profese, ki eskap mm. elev? Ki eskap fede vwayo? Zanimoyo, Betyo, Rivye, Pyeboa. Dok si mentalite sa pa chanje, nap toujouge menm reziltat. Nou tout pa ka chef. Ha iti pa bezwen tout prezidans a yo. Tode bie, bon m'eksplike nou bagay. Si, m di m brale go naiv. A vre Fabiola? Oui. M di m brale go naiv. E pi, m pakon wout la, m ale nan stasyon, m kone nan espasa gen machine ki chaje pou go naif, ou bie gen moto ki prale go naif. Simpa kon wout la, mwen jwen chofè ki prale go naif la, e bie, lem di chofè a me ki kote mprale me eksplike, ke l mdil me sa mvle, lem mwote machine nan, mwen chofè a pren direksyon, wout nef, M pa ka di li se pa out la sa. Asko pa kon el? M pa kon el. M pa kon out la fom aksepte ke chofe amenem. E menm si l pata pre direksyon out nef, m wè la pase pata ba, pou la l pase e, e, zon me, pou la l tombe bon repo pou l fè deson, pou la l tombe, pou l pase li la vwa, pou l tombe sou bon repo, e pi pou la l pren titan ye, menm si la l pase an wò, M pa ka di chofer se pa bon wout la, paske m pa kon wout la. Fon m aksepte ke chofer amenem. Mem si l fe divers mouve kout volan, m pa ka di m ap desen nan wout. M pa kon wout la, se go naiv m di m brale. Donk, lèm re si rive, mem si m pre 3-4 jou nan wout, m pa ka di chofer a pa bon chofer. Fok mwen te aksepte fe eksperyans lan pou mwen kone. Me sa ki pase nan peyi da iti, gonseri de moun, populasyon an di yo ok, me entel la mw chwazi entel. Poul menem an kote. E kote moun nan dil brale ya, yo pa konout la. Les gens qui c'est les politiciens qui pas route. fait pas route. Je vais bon expliquer. Parce que avant les gens qui machine, pour que les gens qui route, les que ce n'est pas la direction. Ils ont Même les chauffeur Et puis ils ont choisi de camper dans route. Sa ve di, yon ka rive zon marin yon kampe, yon ka rive zon titan yon kampe la, epi yon retoune nan menm espas kote ge foul moun nan ankon. Mm -hmm. Le yon retoune nan espas ki ge foul moun nan, kome te done, pa isi an, populasyon an, wè yon soti nan direksyon an, yon panse yon konout la, epi yon embarke ansam avèk moun sa. Le yon embarke ansam avèk moun nan, koun rive titan yon l'oblije kampe, ze oblige petè paske l pa kon gonaiv, li pa kame non gonaiv. Mpa kon si nou kompran ni sityasyon. Lè ke ou pa konon wout, fòk ou akseptè yo moun ki konè menon. Si tout fwa ou te fè echèk, lè go moun ki vini ki dzi ke li kon wout la, fò akseptè, fòk wè nan li pou ke li kapab fin menon kote ou pat gen tanrive ya. Mè koun ya la sak vin pa san seman avèk politisyen yo. Yo te la deja, yo pat jam kon wout la paske moun ki te kon wout la yo tou yel. Lè kon lòt gren ki vini, ki, ki kapasite ki kon wout la pou meni yo nan espas la kote yo pat kapab la pou telman yo fe tan la ap lo fe populasyon an, ap bali bout kous. yo diket moun sa me e pa vinn kitel passer sou moi non l'est arrivé dans même espace sin mak la et pas même sin mak la arrivé dans même espace titanien yo assassiné moun là carrément des quoi pour même li pas passer devant yo tout qui t'a fait trafic dans zone là pour pas vinn paraître comme héros yo touyé ça veut dire nous toujours à patiner dans même espace là par moun qui capcer sorti pour prendre ligne et pour toute l'autre capable suivre pour retirer pays là dans situation difficile là Ekoun ya la, jounen jodi ya. Aprel fin tou ye sakte ge volante pou pase, kote n pat vle pase, kote n pat karive pou soti, pou nrive nan e, destinasyon final la. E me kounya la ou sezi, wè, se tout moun sayo, se tout chofè bout kous sayo, se tout politisyen bout kous sayo ki met ansam ki monte konsey presidansyèl pou fè ki sa, pou mèt sekirite, pou bayi manjè, pou retire la vichè, pou mm -hmm. rezoun tout problem ki kote liberal rezoun. E nan sa sa, pou m atake dosye ki Filip avan mba ou Fabiola, mm -hmm. li important E mwen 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 mdoujou di sa, se sa gifilip li mwen m laf chache nan men populasyon. Mdoujou di sa, le wap chwazi lide, fwa chwazi moun ki gen vizyon. Chwazi moun ki gen vizyon. Le chwazi moun ki gen vizyon, lesa konton vle alea, Ou re te kwe ke moun sa li kapab mene ou. Paske moun nan wè pil wè wep paso, moun nan getan foun eksperyans. Moun nan getan kompren yon paket bagay. Kelke swa mou vevan, lap kapab pilote, lap kapab kondi machin nan pou mè nou nan espas ou revè alea. Dok nan san sa, pep la dwe travay pou l apren chwazi yon bon lide. E lèl fin chwazi moun sa. Ouè moun sa son lide, sal di se sal fe. Pa wòl li pa jèm diferan pa rapò avèk aksyon ke la pose. Depi lèl komanse pale nan peyi da iti, se pa sel man chwazi lide, se entel mwle nou, me koun ya la fò batay pou ke ou fortifiye moun sa. E se gren bagay sa, yi Filip li mèm la pchache nan men popilasyon. Se fortifikasyon jan mdi kapap di. Lem di fortifiye en foberto se ke se ren moun sa vin pi fo. Bal fos pou l'kampe. E sov le a, vizyon ko ge yon, nou sel moun bay moun nan fos ou kampe de vizyon an tou. Si se pa sa, pa ganyen kap fèt. Nan peyi da iti, tout moun gen foli chef. pa kage la men san soldat, si tout moun komadant general, ki es yop pase lode? Ki konten brale? Pa kage chef san vizyon? Tout moun vle chef, men san vizyon. Lem dzou san vizyon, san vizyon pou le peyi. Men se pa, pou poche yo gen vizyon, pou poche yo, oui, yon rempli kat poche la, pou la bi daten. E, tande bien, nan peyi ya, ge demoun ki wè, ge bagay ki kapab fèt, pou sove peyi da iti, nan, nan peyi da iti. Panan toutan mèm la, manjè sel mge koneysans, ge demoun ki wè, ge bagay ki te kapab fèt, pou empèchon katastrof rive, pou empèchè ge plus gang, pou empèchè ntobe nan kawo, Gyo wagye de bagay ki te kapab fèt pou sove peyi da iti. Men, a koz yo pa ka chef la del, yo preferi kwa zil. Mwen pa di piyes moun, chwazi entel. Entel chwazi entel. Men, len nou di nou genyen yon lide. Len nou di nou vle yon moun. Fòk ke nou asume nou ke moun sa son moun. Ki gen vizyon. E fòk ke nou kapab fè sakrifis pou nou fortifiye moun sa, rann ni fòk kampè de yel pou lot ekip fè noa pabwè moun sa. Sinon, se lave mè si ate. Ki fè le vinansam avèk dosè amnisti nan peyi d'Haïti? Se pa premye fò la pale nou? Pwiske, Erik Jean-Baptiste, nou rappele, nou nan denye reynyon, Erik Jean-Baptiste te patisipe, ekip politisyen yo, tande bien, ekip politisyen jounen joun diya, ki fome konsey presidansye la, sa ki pase, yo defini osama vek dosi amnisti sa, men se pa men mi jan ki fili prezante l, nou kles ou sa. Erije Batiste te di, di me mi va nan kose kon sa, tout moun ki implike nan kidnapin, nan fe peyi a mal, se pou yo peye pou sa ke yo fe. E lèl te fin di sa, kek et apre, jiska jounen yo di apè pa isyen, Erije Batiste pe di, yo dou gang tou yel men, apre gang fin tou yel la, pa gen ken anket ki fe. Pa gen suivi. On an ke tout moun apresente tet yo an tanke viktim, gang yo se viktim, men m pa pral pran koze viktim nan pou m de-responsabilize yo. Paske yo fe, fok yo peye pou sa yo fe. Men mwen men m apre dil ankon, pwiske pa ka genye sekurite san justis. Paske lom a chetouye e pou kite, moun ka prodwi gang nan, faktori ka puso gang nan, pa gon la jistis ki pou korespon nan san mavel, kan ti te la ajan fè nan kidnapin nan, fami moun yo, pran yo detu yo, apovri yo, pou ramase la ajan sa pou sezi bie yo, pou remèk moun sa yo kop, pou ede yo reintegre an, kon an sosyete yo kite yo la, pa gon jistis ki pou retranche bagay yo, pa gon jistis ki pou juje moun yo, pa rapo ave krim yo fè nan peyi ya, se la ve mesi ate. Paske nan ka foun rive la, mwen pa kap di entel gang epi mkite goup sa. Paske jan ke nou te komanse emisyon, nou yon ap akize lot pandan ke nan ap deresponsabilize tet nou, tandis ke nou chak de pati pa nou nan mette pe yon nan sityasyon difisil ke l touven la. Donk, tout moun prezante tet yo kom viktim, men piyes moun pa koupab. Men tout an tan nou pa di, mwen mèm mwen patisipe. Ok, mwen fè promosyon pou gang. Ok, kon jèm trenè sosyete am mette la. Ok, mwen te bay zam. Ok, mwen te bay bal. Ok, mwen fè jènyo rentre nan trafik. Dou org, ron organ moun pou ke mwen te kapap fè la jan. Ok, mwen krasè produksyon nasyonal. Men tout an tan se pa sa yo vini sou tab la. Sou kèsyon de ti klan, ti klan, ti klan kap fè. Mba kache di nou. Nou tout ap rentre nan trou. Paske lòk an pe an met peyi, lòk an pe an tanke pi bo, epi wap lage kout bo asou lot la, lot la tout li mem li pap ret kan pe gado ou kon sa. Mm -hmm. E politisyen an peyi da iti, yo kon hen yon pou lot. Ou kon sel gren moun mwen pat gen hen sa. Sel gren moun. Yes. Mpa la to an lontan. Sov jovnel mou iti. Jovenel Moïse seulement. Je ne veux sa. pas que tu aies ça. Je ne veux pas que tu aies ça. Parce que je n'ai pas politique là. Pas Haïti. Ma, qui me président mes amis Qui président que tu accepté Attends, la garde d'une opposition. Une opposition qui a dit qu'elle le président. pendant a fait la cahier. c'est c'est. la C'est ça qui fait que je peux mettre mon prince

Vous avez eu un monde qui coupé la police, qui a mangé le commissariat. Mais il faut nous comprendre que promotion qui a été faite pour lui, que nous tous nous contribuons. Pas de équipe moins ou puis bon, nous tous impliqués là-dedans. Loun jounalist kapel di kon sa, mou ka fe jwen zam, mou kapap fe jwen la jan, e pou ke nou foute vaka mou bal pou nou kraze komisaria pou nou boule. Eske jounalist sa, yon jounan la vil, te jen mou kapel di, e bi ma pèmète peyizan jwen kob, jwen angrè, mou ge kontak pou mède yo plante la ten, non. Dok, sa ki ge la jan ke nou te dil nan komansman Fabiola, son travay ki bien fèt, si ou wè la chine kapap nan nivou sa, Si jounen jodia yo kapab ap kale yon paket lot peyi, yo se yon nan pigwo pwisans mondyal nan sa ki gen awansan avèk prodüksyon teknoloji, se paske dirijan la pres yo fokus pou ke yo kapab pemèt sosyete a avansè devlopè. Donk si jounen jodia nou gen sa nou gen yon jounen jodia, E sekirite gande tout kote, se paske se pou sa nou te travaye. Page wout pabwa, sin de fe promosyon pou agrikilti, nou tabge plis manje. Sin de fe pro, eh, promosyon pou la sante, nou tabge swen sante. Pou sa kon fe promosyon, se lou genye, jan proverb kreol la di, jou mou padone kalbas. Dok, pou ke ou rezout problem e sekirite a, fome tout moun chita, si page ye yon... Là même te capable de dire ça. Il y a une réconciliation nationale. Parce que nous tous là, -dedans. nous tous net là. -dedans. Si pa gon rekonciliasyon nasyonal, lèm di rekonciliasyon nasyonal, se pa moun ka bin force mishita ansama vek etel pou mbale nou, se pon san blan map feke mbi ansama vek Fabiola a koz de blan, map montre blan, map pouve blan ou bagay. E ta diske nan kem gon hen kote Fabiola nou, me l'esensyal se levem leve mal kote Fabiola san moun pa kone mbe rezout problem nan ansama vel. résout problème résoudre problème dans sa mavelle sans hypocrisie dit mais fait, mais sont fait mais sont pas d'accord Li même tout bertoli dit mais ça me fait que Li pas d'accord dit OK pour le pays n'a raison quitter ça oui nous capables toujours faire politique mais on nous font politique qui constructive on nous font opposition on monte un bloc opposition qui constructive quel que soit problème y a gouvernement dominique capable bien ensemble avec l'autre gouvernement lui pas à le politicien dans pays d'Haïti pour mettre sa mavelle pour frapper gouvernement Okou les intérêts de la République Dominicaine en danger, même si ça, gouvernement a fait, n'est pas bon contre les Haïtiens, ou après, carrément, y'a un camp en ensemble avec le gouvernement pour continuer à frapper Haïti. Oui, y'a un camp de faire tout oui, petit truc, y'a un camp de faire un petit poste, mais, coupe y'a une élection, qui est-ce si que vous mettent sous table, qui sont avec le chauffeur, ce n'est pas dossier Haïti, ou est carrément, tout à monde, y'a pas Haïtiens ils Haïti, y'a pas de Parce que, ils un camp clair. par ça, c'est qui fait et, entre nous, 19 ça clair. 19 mai, alors 19 mai, et, et Kabbal là, mm -hmm. et quelques jours, c'est après l'élection présidentielle en Dominicanie. OK Ça veut dire qu'après, dans le dernier jour ça là, on va y en Dominicanie et on à à un jour parce que le niveau de violence allait augmenter, la brutalité allait augmenter parce que c'est politique comme ça. On a laissé qu'on l'élection en 2020. OK Sous Gonzalo Castillo parce que en eh, 2020, tout le monde pensait que c'était Gonzalo Castillo qui t'a remporté l'élection. Mais à la dernière minute comme ça, et eh, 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 secteur ça, qui est le secteur privé des affaires dominicains, hein? qui te font seul campéder ils il dit Abinadel mais ça pou fait. pour faire, de vous automatiquement vous traverser en politique tête chargée et, et déclaration tête chargée Haïtien mais ça que passer, vous pouvez ramasser et électorat ça qui nous bloque côté pile dominicain, ils ont monté tête ils fait au pape le et bien à la dernière minute c'est dominique et ça qui a bien récupéré mais c'est même dominique et ça ou encore, lui pour là à travers violence qu'a fait est ce que vous veut ça, mm -hmm. je dis ça qui est important, ça qui, que j'avoue vous dit, hein, et pour dans le pays d'Haïti, les Haïtiens ont mettre tête têtes ensemble. Même chez Dominique Eiffel, dans l'intérêt de soi. la Dominicanie, en 1994, ils a fondés par ce point de soins. Dans l'intérêt de la Dominicanie. Et depuis le ça, justement, la Dominicanie a avancé. Mais dans le pays d'Haïti, nous-mêmes, nous ne pas de politique qui fait. Nous avons des petit volet qui est le tête de politiciens. Et les clés de nous. nous. Vous ne savez pas ce qu'il dans la province Nous avons savez pas ce dans la province

Alors mesdames, ce n'est pas qui pique grave, oui. Mm -hmm. En février 2021, cest pas trop au moins 3 février, dans mm -hmm. le cas Ralph Richevry, dans Tête, Fantôme, section 9, a assassiné un haïtien qui est le Matilus Pierre, un ancien consul haïtien. Mais c'est des DCBJ qui ont toute preuve tangible dans mais oui. Mais qui dans le cas Chita, la caille Ralph Richevry, en dedans de la 40 b C'est la naïve Chita, mais qui groupe et Mathilis Pierre, devant Timini Maquette, c'est qui est 40 B1. Vous comprenez Mais à quel point on a déplacé On vient tout trouver quelqu'un devant le business. Li. Bon Dieu, je ne vais pas prendre ça des fois, malheureusement, vous a mouru. La machine n'a pas été cassée. Même côté, la machine n'a la été cassée, à tout en panne. machine tout en panne, n'a pas été Mais ça, on l'a fait de manière stratégique, pour courir accourir pour l'autre machine

il pas journaliste dans les médias traditionnels qui n'a pas connu qu'il les gars. Est-ce que, Est-ce que la justice est capable de justice Non. Parce qu'il est au-dessus de la loi. C'est impunité totale. Bon, Greenberg a qui crée Haïti. Impunité. Les est dans l'État. Il est volé. Il ne comme pas écoblé un juge. Et puis le juge l'a protégé. Impunité. Le professeur n'a pas touché dans le pays. On a monté comme député. Les riches n'ont trois mois. Pas de personne qui a posé la question de les jeunes coblée. On a monté comme sénateur, il y un salaire. Dans le de deux mois, il a un millionnaire. Pas de personne qui a posé la question de les jeunes coblée. Il y a un directeur général. Dans ces mois, il a un conseil cinq gros buildings dans la port de Prince. Puis il y a eu posé la question. Depuis posé la question, il Et puis je la presse traditionnelle qui a érigé un véritable tribunal qui pour blanchir lui-même. Et puis quitter le marché. Haïti pas de Image L'image reflète exactement moun k'ap qui parlé dans le micro, là-dedans depuis 30 l'année. L'image pays d'Haïti montre exactement ki es kap fait qui est-ce qui fait la politique là-dedans. Qui est-ce que nous gagnons comme moun qui sont, soi-disant élite intellectuelle. Élite économique de pays. En Dominica, messieurs, dames, On a qui on qui a un on on projet à mettre en marquette dans zone. Premier salaire qu'il fait. Sou alman de l'Etat pou l'Etat l'konstruy wout la, oube tout l'tou di l'Etat, men ki plan kem genye pou m'fè wout nan zon nan. Wap jere dosè tax la mwen, soutan ane, l'Etat ap chita avel. Lap fè wout la vrewi, lap mette elektrisite, lap konstruy wout lan, epi l'Etat li men lap fin fè touj final yo. Epi li men lap fè bizan pou l'fè l'ajan. Men a iti, goun sel goup moun ki gindou a fè maket. Li paret la, Les organisés, les lâchés, les malheurs, les dans la zone, les créés, les là les coûts sont baggés, les au fait business dans la zone. Pile fatra devant business. Pile comme si c'était au travail de boulot devant business. Mouna à terre devant business, on passe à la chaîne. Ça ne dire rien, ni chaud ni fret. On crée une baggages qui intéressent. L'argent que l'a fait, avancement pays, pour propre pays. Si mon a l'école dans le pays, pa il n'y a rien. C'est seul le eh cobblin. Et Kou je nos citoyens haïtiens. Kik anpe pou kestyone sa solman? So a yisi elvo evin tou yo anko wii? Oui? Li vou a yisi evin asasino wou? Kou da deside kom si mda djou ou tan nan politik ou evo kesan nan radio? Sou politik senk djou konsako ou ge foli vin depute senater kom si se ou ge foli politik wii? Oui? E pi sotan de atou se pi gwa adversa politik ou se enni politik li? Ou sa l'objektif se, se stwe pou yo tou yo wou? A yiti pa ge politik ki fet? Alo jodi an la

pour moi, Jean-Charles, le KPC a fait des mots français pour la façon montrer la a fait les conseils, des bien bagaille, qui a fait des compromis politique comme si les motos sont madres politiques. Et vous, avez dit que même ni l'autre groupe parle là, qui a pour l'autre groupe, qui a fait des contrôle de la situation, mais a y a un groupe dans le secteur privé. Yo y a même tout, il y a un groupe dans le secteur privé qui contrôle le douane dans le pays, qui parle du contrôle du douane, oui. E se la map vi nan seman se avon. Mato se, se, se la map vi nan avon. Franchement. E, paske ou alon moun fon deklarasyon, hmm. map le, mwen mwen map di sa se ke e politisyen nan peyi da iti, padan pada peryot jovenel Moïse Poutoubejou nan jodi ya, mwen kompran yo biye. Mwen kompran yo. Me, avek arivegi Filip nou weke, baga la fon lot koup, paske si jounen jodi an kage konsey presidensyel nou kapap di, kapap ge konsey presidensyel nan peyi da iti, se gri Filip. Justeman, justeman. Nespa Fabiola? Mm -hmm. Ae lik vini, sote de al di la revolisyon e pou e chaknek di, e, e, ni se pala de nou? Ni se pala de nou. Do de yo chanje. Mm -hmm. Kelke swa sa kote kapap di. E oligak la telman fok, paske jounen jodi an map klayan se ma vòr, Lòge vive ansam. Lòge vive ansam basko te ge degoup gang depi 1900 jamè kap, trava... kap batay. Se je pep, je nef ki vin fon sel. Sa se yon. Sa se yon. E dezyemman tou, lòge lava las pe anj te kan ki vin fon sel. Mm -hmm. <laughs> Sa fe dè. Sa fe dè. Dok, vivo sam, gite gen, plizye met, met yo ansam, gang yo pa kapa ansam. <laughs> Mwen men mlem djou dosye gang kap fe revolisyon mwoti, jen, eh, ma atansyon paske m konen, nivou met dam politisyen nan peyi da iti, se menm nivou met dam ansam avek gang, oui, ou gang yo. Ou kles ou sa. E gade koman gang yo, yo jwe, e gade ki pa wol kap pale nan la republik para denye tayo la. Parce que Guy Philippe toujours dit que lui-même, il est prêt pour parler ensemble avec tout le monde. Il parlait de amnistie. Dire. Justement. Oui, il parlait ça. Et il dit comme ça. Mais qui j'en voulais faire, les guéillers et la commission justice l'appelait, il n'expliquait pas de problème. Mais Guy Philippe, qui vient avec stratégie d'amnistie, alors, déclaration d'amnistie et qu'est-ce qu'il fait mm -hmm. Où est-ce tout le monsieur prend à Guy Philippe, là ne pas parler de ça. Écoutez, il ne pas parler de ça, il pas parler de ça. Guy Philippe, Guy Philippe vient avec un discours et en plus de ça, il va poser des actions concrètes. C'est pour aller droit vers comme s'il m'a et, et solution, m'a comment -hmm. bah, vous comprenez-nous Ça pour nous sortir, pour nous connaître qui côté, nous sortir pour nous river là. Pour aller dans soussland, pour nous résoudre mm -hmm. le yo... problème définitivement, mais eux-mêmes, pas oublier, mm -hmm. chaque lait, ils vont rentrer avec conteneurs amis, ils distribuent-les. Ils vont vendre en quantité amis, ils sont riches.

L'éclair, c'est le yoke pour parler la Foucault. C'est un véritable problème. Dans le cancer, c'est exactement les politicien. On l'a compris. Qui est fait le puissant C'est parce que les jeunes savent les politiciens. Je ne pas même pas que les politiciens, les jeunes de l'équipe, qui font le travail. Mais pour avancer, ou capable de pour aboutir ensemble avec une vraie révolution, on faut besoin mobilisation. C'est bien. faut que population capable de sortir. Il faut que le peuple quitte votre idée. Il faut quitter le grand et pour sortir à son argent pour y des gens ne sont pas là et non seulement ça tout et non seulement ça tout tendez bien qu'y a là les gangs sortis la, gang so -si la pété bal, qui est-ce qui va le sortir -si manifester pendant gang a pété hmm. qui est-ce qui pote zamak cartouche pour gang encore et pas même oligac là balle il ba fini balle il ba fini ba ba bien bi. quoi bi e avec dossier gang qui faire révolution et qu'y a là ou vin jouen gon jobaille la sorti -si. yon faut comprendre ke... que Guy Philippe se gagné Pas de ouais. problème. Ouais. On est capable de jouer la gueule comme ça. Mais suivez bien. Pendant que ouais. la dit révolution, Gagnant tout dit révolution. L'a le système. démonté oligarque corrompu. C'est même oligarque ça qui a poté ça. Il est clair. Confuse. Et puis, il y a là. Bien, Mais bon, vraie journaliste, journaliste, a, journaliste pas pas la vraie révolution, elle Il y a un Il Et puis, <laughs> <rap, laughs> <laughs> il y a là Wadi mwen kwa man vre revolisyon kap pale a ap arive abouti. San se de. Ebi pres tradisyonel la menm ki son glot grob wazon. Son glot grob wazon. Paske sous ekonomik li. Pou jwen biblicite a se menm oligak kap bay zam ak bal la. Se zam za ak bal za ganyo di ap fe revolisyon. <laughs> se menm oligak kap bay zam ak bal la. Se li menm ki bay biblicite. Hein? Comme on pensait, on va dénoncer, monsieur et ces monsieurs vont encore camper derrière Conseil présidentiel. Ça réveille le poisson. Rasé dans la bouille, même volo, Fabiola, même Fabiola. Ah, on s'est regardé, même Caputo Mazo, même pli, même pli mal. Alors nous étions en vie en 15 minutes. Alors voici Fabiola. Eh bon, <laughs> d'avoir même tardé que nous parler de toute bagarre en général. Et bon, c'est que ça m'a dit qu'il gagne à ensemble avec. konsey prezidansyèl la, e basè ke nou dwe rete fokus sou sa ki ap pase aktyèlman la an da konsey la, parce ke mm -hmm. normalman lò nou gen set moun, mè m toujou di ke m bat jem ge pou m avèk dosir konsey prezidansyèl, sauf ke m de gen problem anseman avèk kantite moun ki gen an da konsey la, parce ke lò pran set moun ki gen yon set kilti diferan, ki kopren demokrasi a yo, chak la a fason pa yo, lopren set moun, On dit, nous prenons sept parties politiques, chacune a gagné, elle continue. Une envers mm -hmm. l'autre. Okay? Chacune a la un problème ensemble avec l'autre. Et ils n'ont pas vide. Ils n'ont pas vide bagay. bagages. Elle a juste metté ensemble des bagages. Exactement. La famille a un problème avec PHTK. PHTK a un problème ensemble avec EDE. EDE a un mm -hmm. problème ensemble avec Petite Desaline. Donc nous, toutes, nous avons un problème entre nous. Et c'est ça qui, je ne le dis pas, a la déclenche, qualité de guerre qui a entre les petits monsieur. Il y a son guerre de répartition de pouvoir qui a

Jom dap di l maten an, se la gyer de biye ki gyer. Se ki eski pal gen biye ver nan menl, se ki eski pal gen hipolit nan menl. Se <laughs> eh, sa ki problem nou aktyelman la. A pa, a pa, bank sentral a vin avèk de nouvo. A vin avèk 5 mil gout pou nou. A vin avèk 5 mil gout pou nou. Kèst ap kontrolè 5 mil yo, kèst ap kontrolè 5 mil yo. Eksaktèman, dok se sa ki, se sa nou gen kom problem. Lè, yo te kon fè hipokrizi, yo rentre an batab la. Yo, yam goumè yon tro yo an batab la. Men jounè jò, diyan la ou djou, eh, eh, ba hipokrizi an balade nan no ko. Mbè mwontre vre vizaj mwen. Yo tout mwontre pepl la, eksaktèman. Men ki sa m Et tu gars-toi, on vient de manger, ok? Ou imagine au grand peuple qui dit, bah, conseil présidentiel, cette tête, etc. Et puis, pour nous venir, pour nous montrer, peuple, la curité tort, Et puis, nous, on n'est pas qui ça nous montre, peuple, là, nous montrer que il raison. C'est ça qui fait que me dit, je n'ai pas dit là. De ces révolutions pacifiques, pacifique, Guy Philippe là, qui quitté Guy Philippe là-dedans, ok? Me nous, qui Guy Philippe, réfléchi, qui le mm -hmm. pestel, ok? Pour faire révolution pacifique là. Pestel, désolé. Il rassemble Mounio pestel, il rassemble au grand qui te le fait pacifique là. On m'a dit Nabdiya dit que Philippe régler cause Mohamed Ali, il régler cause Gandil dans Grandos danse. Nous même qui ten une bataille, les fin une bataille, naval le chercher, nous vienne mettre le Palais national. Vous <laughs> comprenez?

en attendant nous-mêmes nous besoin quelque chose de concret, parce que n'importe qui nous a clair c'est pour voir yo vien chercher c'est pour voir que yo besoin c'est imosogato yo vien séparer entre yo nous-mêmes tout faut que nous mangé parce que nous pas carré été affamé généralement ils mourir pour tirer cela tirer ça été pour nous cultiver nous tout hier j'venais le bouler et mais je dis à nous-mêmes faut que nous capable participer dans tirer là tout qui donc giffle près de cotonya nous-mêmes nous la bataille, mais malheureusement on a regardé que et actuellement là c'est imposant ke ti mette damyo a fe, se ti ma yo ke a fe, ou kopren, e ti sot si tou piti a fe, dok pa gen revolusyon ki ap mene vre, kon yon la se avoka gi finip kap akuse jantel josef, se jantel josef ki ap repon dok, an de revolusyon gen deblozay, an de konsey prezidentiyel, gen deblozay epi de pe pa isye li men, nou chita kwa zepyen, ok, pe pa isye an chita yo kwa zepyen yo, yap gade

Force multinationale Kenya. Donc ça veut oui, dire qu'ils ont commencé à rentrer ensemble avec matériel. Oui. Nous gagnes qui apmeté bâtons dans nos roues. Nous avons nèg en de conseil présidentiel. C'est-il argent pays? Il y a besoin, il y a besoin de manger, il y a besoin de financer. Et en même temps ça, Colombie même avec l'autre boydo. Colombie même voéba voéba missile bando. Voéba mis bando. Tu as vu les nèg qui perdus la caille, tu as semblé, tu as semblé que c'est arrivé. Mais nous même nous qui pouvons le remplir. Ok Se ti misil, si gwa nan E pi, wakon sak bel la Se prezid dan di Mpa wak misil, nou pa karet lan Mpa wak misil yo Mwa kon ki bo, gwenye sa iti yo ateri Msa ti sa iti yo <laughs> Sa wè di nou tout peyi ki gena karay bla Nou tout peyi gena mod lan wè oui? Se oui. ma iti si, misil yo Se la kanyo vini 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 Se la kanyo vini

Ok <laughs> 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 Zam, Zam, Zama Glo, Zam, glow, zam Green. Non, comment, uh, comment, comme Zam, ça là Il y a un siro, même, il ne peut pas blessé grave, il ne tomber. Ok. Il tombe, est puis il est venu, au est pendant que nous même avec bon Zam, vie des balles, dans la d'habitude. Il n'y a qu'à mourir. Il a qu'à mais il n'y a pas de mourir, non Il après a pour mettre en prison, et puis l'autre semaine, il y a une qui n'a Mwen gen bin nan sotribi Nasyon Zuni kap palo de Kama mwen sati anko Le prizon anbou ya moun La batay kont Detansyon preventive prolonger Mwen gen madan bin ni anmenm ki nan Nasyon Zuni Detansyon preventive prolonger Nan peyi Daitye pi jijyo nan volen Non nan priye men se serye Nan priye serye Pou le mwen tou Jem mwen nan veyi Daitye la Gele

Viva nouvo? Men eske se moun yo? Eske se moun yo men? Mwen kajise yo, men mwen yo sanble. E men nouvo kwa kwa zavek sak sanbyan seman vek deje la bolis la? Beaucoup jeunes, Ah bon? <laughs> <laughs> ah, <laughs> ah, <laughs> ah, <laughs> un peu... Parce que moi, j'ai un qui tête coupé ensemble avec des gens la police. C'est libre, c'est pas. T'as coupé avec B? mais c'est fait ton Il a fait Nous mais c'est ce là qui te un comme ça. Oui, ça vidéo qui semble la pour le Exactement, Ha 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 ha. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Oublem, oublem. Donk se sa ti me sou da myon prekli nan peyi da iti, e bi nou okay. mem ki sa nou fe nou chida nan prekli, nan prekli zi nan prekli ton, ya bo eti misil ba nou, jom mwen izo la, mwen se kwa mwen gadan de la kajik. Bon, kajik vite lè mwen vole nan men jaspora. <té> se un kajik jaspora ke liye. Oublem, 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 oublem. Oublem, oublem.

Mm -hmm. Vite l'homme de tous toute côtés, il va sur le message. Exactement, il a cherché un coup de paquet. On a reporté la somme de l'élection Chaque Domenbo. Ne t'inquiètes pas, comme musique a dit tout le monde cherche l'autre planète. Les États-Unis presque offrent Vite l'homme. Ils offrent Vite l'homme aux États-Unis, oui. Non, c'est grave, c'est vraiment grave. Regarde de la tête éviter l'homme. Mais éviter l'homme, c'est quelqu'un qui respecte les gens. Vite l'homme, c'est un journaliste. Il est propre, il est propre. Le journaliste est venu. Il est venu. Il a escorté lui.

esko ou kou an ki ou mette 2 milyon dolar? <laughs> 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 esko ou kou an biye apchechou? Nan me kon si jounalista, dil kon sa ke, gouvenman pehim, leta pehim, esko ou kou an, yo mette 2 milyon dolar meke sou tètou? Tou moun kou ki jounalista? Nan non, atik jounalista, al fe konen ke, nan espas kote evite lom, yel pa mèm yon kilometre sa mèm avèk ambassade amerikèn. Exactement. Ah, oui, vite l'homme tout coller ensemble avec l'ambassade. Là, il y vite l'homme tout coller ensemble avec l'ambassade. C'est pas oublié. C'est pas Ça, pourquoi on connaît? Vite l'homme, vite l'homme, vite l'homme, vite l'homme, espace marécage là seulement. Là, nous ne pas de espace marécage. Mm -hmm. C'est exactement face 70. La. Ça veut dire que nan, en face ne rentrons pas de souvenir là. Nous qui Exactement. Dans la zone où tu es en là seulement. Mais maintenant, vite mm -hmm. l'homme, ça seulement. Mais maintenant, vite l'homme, c'est -hmm. seul l'ambassade américaine qui a fait de seulement. Vite l'homme, il y a deux ambassades là-dedans. Vous comprenez ça? Il y a toutes deux ambassades là-dedans. Ça veut dire que de deux de ambassades américaines jusqu'à rivière grise, traverser par carade, monter, tu 78 Michel, tomber dans le bloc là encore. Vite l'homme, c'est tout zones monde le contrôle net. Ça veut dire que vite l'homme, c'est. Il y a deux ambassades américaines là même. Le journaliste a sorti ambassade de la Pierre bah, y vite a vite l'homme. Non, je ne sais pas si C'est tout ça monde qui a fait un peu de contrôle. Vite l'homme a fait un peu de contrôle. Pourquoi est-ce Belle là? Pourquoi vous ce que dans l'interview? C'est la journaliste a dit. Nous, nos machines, nous faisons 45 minutes. toute là, pas bon. Mais surtout, toute là, nous remarquons la police. Qui est-ce que la police C'est un soldat, vite qui est en uniforme. L'élevée, car vite et lent, il y a ventilateur, et puis il y a un brisier qui est dans la cour qui a balancé balancer en génératrice et qui peut se climatiser. Vite l'homme vivre vivre dans la chaleur. Non, vite l'homme va être pas dans la chaleur. On mais ça que, je ne pas que nous comprenions tout. essayons mais c'est d'apprendre du côté des médias internationaux. Par exemple, je suis dans les Américains. Quand il information qu'il a besoin, il ne parle pas avec les gens pour le demandent. Il prend un risque. Si il y a une information en Afghanistan, la déplacer la fait contact. mais justement, la débarquer du côté des rebelles pour poser des questions. Ça arriver qu'il ne tourne pas, mais il va quand même il a des questions. Et là, il tourne. Ça va, et puis le jeune, ça a besoin,

à bataille pour que soyez capable en ensemble avec des contacts qui pour des ententes qui pour rentrer avec parce qu'on a information informations, ta chercher non seulement la, pou pour, la pour mais le pour le monde l'état besoin tout justement et eh bien, ça qui passe. nous-mêmes en tant que haïtiens par exemple nous qui sommes journalistes CNN là débat en Haïti il fait, fait contact avec des haïtiens pour arriver bon côté l'homme avec facilité ou escorter il y a des gens qui font pas consomme avec et eh ben <coughs> nous-mêmes nous, justement, nous de l'homme parler, il bloquer bloqué le pays. Nous demandons audience est-ce qu'on peut parler avec l'homme, tout le monde répond à l'unanimité, nous pouvons parler avec l'homme. Nous parler avec avec l'homme. Et bien justement, nous jouons des médias traditionnels qui dit que nous avons une promotion, nous chute dans diaspora, nous avons fait une promotion pour gang dans le pays d'Haïti. Pourquoi ça commence ça m'a ça Nous avons fait une promotion pour gang. Et en plus de ça, si un journaliste calé, par exemple, on représente un médias en ligne calé, vous base fait

Eh ben Foucault moi même franchement honnêtement moi moi moi, moi t'a nous et, et notre commencement bien que pas de présent et je merci remercie, merci nous, parce, et, parce que parce <coughs> que nous nous fait qualité bataille ça et travail ça pour ma émission hein. et alors moi moi encore une fois c'est un plaisir pour moi pour que on ensemble avec nous moi salut tout le monde en général qui était présent et moi merci parce que vous faites tout le temps ensemble avec nous là ça fait un plaisir chaque samedi nous sommes toujours présents. Fabiola merci en pile et nous remercions du fait que nous ait passé temps ça et, et ensemble que bella, messieurs, dames. rendez-vous cassé pour l'autre samedi pour l'autre émission l'autre plus belle émission avec des autres invités que bella? merci Fabiola merci ensemble avec Faberto merci tout le monde qui était branché qui était partagé rendez-vous cassé et eh bien pour l'autre samedi pour l'autre émission qui plus belle Fabiola dernier mot Mènsi tout moun, mènsi Beto, mènsi Foucault, mènsi espere ke samdi. N ap kapab toujou ansam, donk mènsi anpil. Mènsi tout moun. Ba bay tout moun. Ba bay. D'akor. M ramase paket mwen, koz abitan pa mize la vil, m prale. Mè, m ap kito n ap rapa pa mounji, paske se li mèm sel ki kapab proteji ou, ba ou la vi ak la sante. Bojou bojou a tout moun, n ap kwa zi nou lot videyo. Ou revoar.